Salut tout moun, non pa m se Hercule Gilbert, jodi a m vin fon ti pale sou yon dosye ki trè espesyal e ki vrèman tris. Yon ayisyen, yon jèn gason de 24 an ki mouri yè isit nan Brezil, Porto Alegre. Mezanmi ede m pataje l pou fanmi l kapab rive jwenn mesaj la. Kijan misye fè mouri? Misye te gen madanm ni. Li te gen madanm ni Ayiti. Li pa t janm di brezilyèn nan si l te gen madanm. Kounye a brezilyèn nan vin konnen misye antre madanm ni. Ok, misye vin antre madam nan, ok, brezilyèn nan vin konnen yon lòt ayisyen di brezilyèn nan sa. Anben brezilyèn nan pran yon kouto l al touye misye e lakay li. Se vrèman tris mezanmi, ede m pataje pou fanmi misye kapab jwenn mesaj la. Ede m pataje l, ede m pataje l silvouplè pou fanmi misye kapab jwenn mesaj la. Yon jèn gason ki mouri yè isit nan Brezil ki rele David Pierre. Misye li te avèk yon brezilyèn isi, ok, misye te avèk yon brezilyèn, men li pa t janm di brezilyèn nan si li gen madanm Ayiti, si li gen madanm ak pitit Ayiti. Ebyen misye vin gen kòb l antre madanm li, l antre madanm li, ok. Yon lòt ayisyen ki pa lèlè, l al rele brezilyèn nan l al di sa. Men le menm jou brezilyèn nan pran yon kouto, li sòti, l al pike ayisyen an pandan l ap dòmi. Ebyen misye mouri sou plas, misye mouri tèlman misye pike, misye pike nan zòn la yo, ok, bò kè l, ok, misye pike. Mezanmi se vrèman tris, konsèy m ap pote pou mesye yo k ap viv o Brezil, sitou ti mesye ki fèk vini yo, si n gen 6 mwa, 1 an, 2 zan, si nou fèk vin Brezil, m ap di nou ke isit nan Brezil pa gen jwèt. Si w renmen avèk yon brezilyèn, si w gen madanm Ayiti, se mete moun nan alèz. Pa bay moun nan manti. Pa di moun nan n pa gen madanm pandansetan nou gen madanm nou Ayiti. Fòk nou kòmanse retire ti sistèm sa. Retire ti mantalite sa. Si n gen madanm, mete moun nan alèz. Paske brezilyèn nan depi l avè w, li renmen w, li ba ou tout kè l, li ba ou tout li menm. Depi l konnen ou vyole, ou vyole kè l, ou vyole l. Ok, depi l konnen ou vyole prensip la, ok, l ap touye w. Depi l konnen ou te gen madanm, ou di l ou pa gen madanm, anben, li vin konnen l ap touye w. Paske yo pa asepte moun ba yo manti. Menm jan tou, si nou konnen yon brezilyèn gen mari, nou pa gen dwa apwoche kot brezilyèn sa. Brezilyen ap touye w. Ok? Brezilyen ap touye w. Fòk nou kòmanse aranje nou nan peyi a, mesye, paske twòp ayisyen mouri nan bagay sa. Ok? Jèn ayisyen, misye se yon jèn gason. Ok? Depi n konnen brezilyèn nan gen mari, pa apwoche kote l. Se menm jan tou, depi nou gen madanm, piga n al di brezilyèn nou pa gen madanm. Se mete moun yo alèz. Moun yo renmen lè nou mete alèz. Se sa ki fè brezilyèn nan, lè w ap koze avè l, li di w, èske w gen madanm? Èske w gen mennaj? Si w di l non, sa se ou menm. Ok, si w di l non. Se sa k fè, sa m ap di nou, nou gen madanm, mete moun nan alèz. Wi, m gen madanm Ayiti, men m poko gen mwayen pou m antre l isi. Sa sa ye la n pa ka di moun nan? Nou pa ka di moun nan nou gen madanm Ayiti, e mwayen n poko genyen pou nou antre l. Sa pa anyen pou n di yon moun, mezanmi. Poukisa nou oblije ap brize kè moun nan, nou oblije ap bay moun nan manti, ok? Si se kouche n bezwen kouche moun nan, nik met moun nan alèz, di nou gen madanm Ayiti, se yon moman m vle pase avè w, bagay sa yo. Yo pa gen pwoblèm sa. Moun yo renmen lè moun mete yo alèz, ok? Pran pil prekosyon avèk medam brezilyèn yo, mesye. Bon, sa l ye nou pa ka rete avèk ayisyèn nou? Sa l ye nou pa ka rete avèk ti madanm nou? Nou oblije ap vyole de prensip, n ap vyole lwa yo. Poukisa? Pou nou gen foli fanm blanch, pou moun ka wè nou avèk fanm blanch, kòm isi lè m wè mesye yo avèk fanm blanch, yo ouvè kò yo, ouvè ponyèt yo, fè konnen se yon afè. Mesye, fanm blanch lan pa anyen, se koulè yo genyen sèlman. Gen k pi mal ke fanm ayisyèn. Lè m wè mesye yo nan lari avèk fanm blanch, mesye yo se ouvri kò yo, ouvri kò yo, y avèk fanm blanch. M ap di nou sa, brezilyèn yo pa anyen pase ayisyèn yo. Ok, brezilyèn yo se koulè yo genyen. Ok, mesye pran anpil prekosyon, pran anpil prekosyon, nou vin nan yon peyi, se lavi nou vin chache. Ok, nou vin nan peyi a, se lavi nou vin chache. Pa vin pran madanm moun. Pa vin bay brezilyèn manti. Nou gen madanm, n ap di n pa gen madanm. Nou gen pitit, nou di n pa gen pitit. Ok? Epi sou lòt bagay m ap pale sou pou ayisyen k ap plede pale ayisyen mal avèk blan brezilyen. K ap pale Ayiti mal, k ap pale pwòp ayisyen parèy yo mal. M ap di nou ke chak lè nou pale yon ayisyen mal avèk yon brezilyen, se pwòp tèt nou nou detwi. Se nou menm ankò nou devalorize. Lè nou nan yon travay, nou ret la n ap pale pwòp ayisyen parèy nou mal avèk blan brezilyen. Lè konsa nou pa rann kont si se tèt nou n ap detwi, se tèt ou w ap detwi lè w ap pale yon frè w mal, yon frè parèy ou mal, yon ayisyen. Ayisyen se menm kote l sot avè w, se menm kote n ap tounen. Ok, brezilyen l nan peyi l, l ap toujou rete la. Lè w fin pale ayisyen parèy ou an mal, brezilyen li menm l al pale w mal avèk yon lòt brezilyen. Lè konsa l wè ou s on vye moun, ou s on move moun. Ok, yo pale nou mal anpil isit, paske nou pa gen tèt ansanm. Ok, len ap bay tripotay sou lòt, len ap detwi lòt, yo pale nou mal anpil isi. Sa vle di tout kote nou pase nou bay pwoblèm nou. Jodi a la yon ayisyen poutèt yo te rele l nan yon travay, m pa konn poukisa yo pa pran misye, enben misye ale avèk yon fè l kraze biznis moun yo. Li kraze pòt biznis lan, kraze pòt biznis lan. Tout, bon, tout moun ap pale a misye, misye pa vle tande, misye kraze pòt la, apre sa misye vire do l ale. Tout sa yo se dezòd yo ye n ap fè, e lè sa n ap bare pòt pou lòt ayisyen ki dèyè yo k ap vini yo. Se pòt n ap bare. Gen anpil ayisyen m konnen ki gen viza Ayiti, se tikè yo poko gen. Gen anpil ayisyen m konnen k nan wout la k ap vini. Lè n ap fè jan de dezòd sa yo, nou bare pòt pou lòt ayisyen ki dèyè lè yo vin isi pou yo gen difikilte pou yo travay plis. Mesye, peyi a deja, bagay yo deja pa fasil pou moun jwenn travay. Mesye, fòk nou sispann fè dezòd pou moun ki dèyè yo lè yo vini pou yo kapab jwenn travay. Ok? Pou jèn ayisyen ki mouri a, David Pierre, m ap di nou ede m pataje l silvouplè pou fanmi misye ka rive jwenn mesaj la. Misye se moun Leyogàn, misye rele David Pierre, misye mouri Porto Alegre yè, misye mouri Porto Alegre, misye rele David Pierre, misye se moun Leyogàn. Ede m pataje l pou fanmi misye kapab jwenn mesaj la silvouplè, frè m ansanm avèk sè m yo. Misye se yon jèn gason l ye, ok, misye mouri Porto Alegre, ok. Se yon brezilyèn ki touye misye, misye bay brezilyèn nan manti, misye di brezilyèn nan li pa gen madanm Ayiti, ebyen misye vin gen mwayen kounye a l antre madanm li, l antre madanm li kilè, jedi a, madanm misye vin isi jedi a, ebyen misye, brezilyèn nan al kay misye, l touye misye. Yes Peter, sa k ap fèt frè pa m, anfòm? Brezilyèn nan touye misye, m ap mande nou ede m pataje pou moun kapab, pou fanmi an kapab jwenn mesaj la. Misye se moun Leyogàn, ok, misye se moun Leyogàn. Brezilyèn nan arive touye misye, pike misye bò kè. Sa vrèman fè tris, antanke yon jèn gason, yon jèn gason parèy mwen, sa fè vrèman, vrèman, vrèman tris. Sa fè tris anpil, men se li ki lakoz. Lè nou gen madanm, pa bay manti. Mete brezilyèn yo alèz. Di brezilyèn nan, a, m gen madanm Ayiti wi, se mwayen m poko genyen pou m antre l. Si w vle avè m, pa gen pwoblèm, men lè madanm mwen vini, nou p ap ka ansanm ankò. Kot sa l ye lè w pa ka di moun nan? Annik di brezilyèn nan, a, m gen madanm Ayiti, ok, m gen madanm Ayiti, m p ap ka, m p ap ka renmen avè w. Oubyen, si pou m renmen avè w, lè madanm mwen vini, nou p ap ka kontinye relasyon. Sa l ye ou pa ka di moun nan. Yon bagay ki trè senp, ki trè fasil. Mezanmi, mete moun yo alèz. Mete moun yo alèz, mete medam yo alèz. De mèm pou brezilyèn ki gen mari tou, fòk nou pa pran pa avèk brezilyèn ki gen mari. Depi brezilyèn nan gen mari, fòk nou pa pran pa ansanm avè l. Ok? Depi n konnen brezilyèn nan gen mari, fòk nou pa pran pa avè l. Nou vin nan peyi a, se lavi n vin chache. Nou vin chache lavi, n vin fè yon ti tan, n vin pase yon ti tan. Ok, apre sa pou nou kapab tounen lakay nou. Apre sa pou nou tounen lakay nou. Se yon ti tan n vin pase la. Peyi a pa peyi nou. Ok, peyi a pa peyi nou. Se yon ti tan n vin pase. Men pandan n vin pase ti tan an, n pase l nan disiplin, nan prensip. Ok, ok, ann pase ti tan nan disiplin, nan prensip. Pa vyole prensip yo pou n kapab fè ti tan n ap fè a byen, apre sa pou n kapab tounen lakay nou avèk ti kòb nou, oubyen si n pral nan yon lòt peyi, oubyen si n ap tounen lakay nou pou n al fè biznis. M kwè se li ki enpòtan. Ok, pa vin bat pou n arive pran lanmò isi, ok. Apre sa pou fanmi n pral rete tris, madanm nou pral rete tris, kounye a men misye kite madanm ni isi e la, madanm nan p ap travay, pitit Ayiti, tout se pwoblèm. Tout se pwoblèm. Tout sa se paske w te gen foli fanm blanch. Ok? Fi a vin isi la, jodi a, fi a poko ap travay. Bon, menm pyès fi a poko fè. Kounye a men misye mouri. Men misye mouri. E yo gen pitit Ayiti. Kounye a nou pa wè nan kisa avni timoun sa yo tonbe. Wè e pwoblèm, mesye sispann, sispann pran pa avèk dè brezilyèn nou konnen ki gen mari, e nou menm tou si nou gen madanm, pa bay manti, pa bay brezilyèn yo manti. Brezilyèn yo di ayisyen bay manti anpil, yo mèt gen madanm, yo mèt gen mennaj, yo di yo pa genyen. Mesye sispann, sispann frè m yo, frè m yo sispann, paske mwen kwè gen nenpòt 10 ayisyen k mouri isi deja nan bagay brezilyen, oubyen brezilyen touye, oubyen yon brezilyèn touye nan bagay, nan jan de bagay sa yo. Li lè pou sa sispann mesye. Yon jèn gason, misye se moun Leyogàn, pataje l silvouplè pou fanmi misye kapab jwenn mesaj la. Misye rele David Pierre, misye se moun Leyogàn, misye mouri yè, ok, yon brezilyèn ki touye misye, ok, akoz misye te di brezilyèn nan l pa gen madanm, ebyen misye vin gen mwayen l antre, l arive antre madanm ni, ebyen yon lòt ayisyen al di brezilyèn nan sa, brezilyèn nan al kay misye pandan misye ap dòmi, brezilyèn nan pike misye, misye mouri sur place. Mezanmi, fòk nou sispann, fòk nou sispann, fòk nou sispann bay brezilyèn manti. Fòk nou sispann. Lè n gen madanm, fòk nou mete moun nan alèz. Nou gen, wi, m gen madanm. Kot sa k ap sòti sou mwen an? M gen madanm. Men lè madanm mwen vin isi, relasyon an p ap ka kontinye. Oubyen m gen madanm, m p ap ka avè w. Se vre m konnen gen brezilyèn, se yo k koze avèk ayisyen. Men mete moun nan alèz. Se pa paske moun nan vin koze avè w epi pou w ap ba l manti. Ok? Mete moun nan alèz. Kounye a la, jèn gason sa la rive pran lanmò l. David Pierre, ede m pataje live la. Misye se moun Leyogàn. Ok? Brezilyèn nan pike misye akoz misye bay brezilyèn nan manti. Akoz misye te bay brezilyèn nan manti. Misye te di brezilyèn nan li pa gen madanm, li pa gen pitit. Poutan misye gen 2 pitit fi. Ok, plis madanm ni. Madanm ni vin isi la, madanm ni gentan isi depi jedi, menm pyès madanm nan poko fè. Ok, mezanmi, ede m pataje live la pou fanmi misye kapab jwenn mesaj la. Ok, misye se moun Leyogàn. Misye rele David Pierre. Mezanmi, ann sispann, sispann bay brezilyèn yo manti. Sispann. Nou menm ayisyen k ap pale ayisyen mal avèk brezilyen, ann sispann. Nou bay brezilyen twòp tripotay sou pwòp ayisyen parèy nou ki se frè nou, ki se sè nou, ki sòti nan menm peyi avè nou, ki gen menm kilti avè, menm jan avè nou, ki gen menm san k ap koule nan venn nou. Brezilyen an, li p ap janm pale yon brezilyen parèy li mal ansanm avèk yon ayisyen. Ti sistèm sa yo, ti mantalite sa yo, fòk nou retire l lakay nou. Fòk nou retire ti sistèm sa yo lakay nou. Brezilyen an, li p ap vin pale w mal. Li p ap vin pale yon brezilyen parèy li mal ansanm avè w. Ok, nou menm nou toujou ap pale pwòp ayisyen parèy nou mal ansanm avèk brezilyen. Èske se foli pale ansanm avèk blan nou genyen? Èske e pou moun ka wè n ap pale ak blan? Sa yo se ti sistèm, ti mantalite, ti bagay tripotay sa yo fòk nou kòmanse retire lakay nou. Nou vin nan yon peyi se kòb nou vin fè, se travay nou vin travay. Ki fè nou la se paske lakay nou pa gen travay. Men si lakay nou te gen travay, nou pa t ap la. Ok. Nou vin nan peyi a, se travay, fè kòb ou, men pa vin siveye afè moun, pa vin detwi pwòp ayisyen parèy ou. Ok, pa vin detwi pwòp ayisyen parèy ou ki se frè w, ki se sè w, ki sòti nan menm peyi avè w, k ap tounen menm kote avè w. Si yo leve nan dèyè etranje yo la, nou tout se menm kote a n ap tounen. Si yo di tout etranje tounen lakay yo, menm jan sa te pase nan yon peyi ann Azi, nou tout n ap tounen menm kote a. Ok? N ap tounen menm kote a. Lè w ap pale yon Ayisyen mal avèk yon Brezilyen, sa vrèman fè tris. Ou devalorize tèt ou san w pa rann kont. Ou detwi tèt ou, ou detwi peyi w, ou detwi frè w, ou detwi sè w. Ok? Ou detwi tout Ayisyen ki nan kominote a. Paske lè w fin pale mal, Brezilyen an li menm l al pale mal avèk yon lòt, l al pale w mal avèk yon Brezilyen parèy li. Li di w se yon move moun, ou pa yon bon moun. Sa se sa k bon Brezilyen wi, men sa k move Brezilyen an, l ap fè pawòl la mache tout kote. L ap fè pawòl la mache tout kote. Men bon Brezilyen an, l ap di, li pral kote yon lòt Brezilyen, l ap di se yon move moun, paske w vin pale pwòp Ayisyen parèy ou mal avèk. Mezanmi ann sispann pale ayisyen mal. Eske se pou yo wè nou ka pale avèk blan ki fè n toujou ap pale pwòp ayisyen parèy nou mal avèk brezilyen, avèk brezilyèn. Ann sispann. Ok. Mezanmi jèn gason sa ki mouri yè Porto Alegre a misye rele David Pierre. Ok, misye rele David Pierre, misye se yon jèn gason. Misye gen 2 pitit fi Ayiti. Misye antre madanm ni, madanm misye rive isi jedi, menm pyès madanm misye poko genyen. Ebyen, misye arive pran nan mòl paske l te bay yon brezilyèn manti. Misye te di brezilyèn nan l pa gen mari. Ebyen, brezilyèn nan vin dekouvri ke misye gen, misye te di brezilyèn nan l pa gen madanm, brezilyèn nan vin dekouvri ke misye gen madanm, ok. Pandan madanm misye antre isi a, yon ayisyen al di brezilyèn nan men madanm misye isi. Lòt ayisyen an li menm li te renmen brezilyèn nan, brezilyèn nan pa t vle renmen avè l. Ok, se misye l te renmen. Enben misye arive jwenn lanmò l akoz de lòt ayisyen an k al bay brezilyèn nan tripotay sou ayisyen an, li koz nèg la pran lanmò l. Ok, li koz misye. Francky, sa k ap fèt? Peter. Wi, e vre, foli eklere yo genyen, frè m. Foli eklere yo genyen. Enben, Ayisyen an, akoz lòt Ayisyen an jwenn lanmò l paske l al bay brezilyèn nan tripotay sou Ayisyen an. Pandan Ayisyen ap dòmi lakay li, brezilyèn nan ale avèk yon kouto, li pike Ayisyen an. Li pa menm pale, li pa menm chache konnen. Moun sa yo pa nan chache enfòmasyon, yo pa bezwen konnen. Depi yon lòt moun te gentan ba l yon tripotay, yo pa bezwen verifye si se vre, si se fo. L annik ale, pandan Ayisyen ap dòmi, l pike Ayisyen an, ebyen, sou plas, Ayisyen an jwenn lanmò l. Madanm misye antre jedi a, madanm nan poko menm fè pyès, m pa bezwen di w pou l t ap travay. Menm pyès li poko fè, menm kanè travay, menm rezidans fi a poko fè. Yo kite 2 pitit fi Ayiti. Yo sòti Leyogàn. Mezanmi, sa vrèman fè tris, vrèman, vrèman fè tris. Misye rele David Pierre, se yon jèn gason ki sòti Leyogàn. Misye mouri yè. Ok, misye mouri yè. Ok. Ede m pataje live la pou fanmi misye Leyogàn kapab rive jwenn mesaj la. Ok. Sa k lakoz lanmò misye, misye t avèk yon brezilyèn isi, men l potko antre madanm ni. Misye te di brezilyèn nan li pa gen madanm. Ebyen, misye vin gen mwayen l antre madanm ni. Yon lòt, yon ayisyen, yon ayisyen wi, k al di brezilyèn nan, men madanm misye antre. Nya, brezilyèn nan pa menm konnen, pandan madanm misye al nan makèt, misye t ap fè yon ti dòmi, brezilyèn nan antre anndan an, li pike misye. Misye mouri menm kote a. Misye mouri, anbilans vini, misye pa menm, yo pa menm mete al nan lopital. Misye mouri menm kote a tèlman misye pike fò. Ok, misye pike nan zòn sa yo. Depi m di w nan zòn bò kè moun nan, sa vle di w pa bezwen konnen. Sa vle di misye pran yon bèl kout kouto, misye mouri sou plas. Mezanmi, sa vrèman fè tris, vrèman, vrèman fè tris. Ou menm ki gen 6 mwa, gen 1 an, gen 2 zan, mwen menm ki gen yon bon ti tan nan peyi a, m konn prensip yo. M pa nan pran pa avèk brezilyèn. Bon, brezilyèn tèlman bay manti, men yo konn gen mari, depi l renmen w, menm si l gen mari, l ap di w l pa gen mari, pou l kapab ansanm avè w. Tout sa yo, se pyèj moun sa yo ye. Si w kapab jwenn yon ayisyèn, ou rete ansanm avè l, l ap pi. Omwen si w gen dè enfòmasyon sou brezilyèn nan, oke, pa gen pwoblèm. Brezilyèn nan, depi l vle rete avè w, menm si l gen mari, l ap di w l pa gen mari. A, m pa gen mari, m pa gen mari. M pa gen mennaj. Ou menm ale non. Epi, men sa k ka lakòz lanmò w. Enben, se menm jan tou, ou gen madanm, ou di brezilyèn nan ou pa gen madanm, enben, men sa k ka lakòz lanmò w. Misye, fi a gen bon chans, li pa t la, paske brezilyèn nan te ka touye menm fi a tou. Moun sa yo pa nan jwèt. Brezilyèn nan te ka touye menm fi a. Menm fi a te ka jwenn lanmò l tou. Se paske fi a gen bon chans ki fè fi a pa t la jou a ki koz fi a pa t tou jwenn lanmò l. Ok? Yon ayisyen wi k al di brezilyèn nan, men madanm misye antre, men madanm misye antre, m kwè misye te di w l pa gen madanm, men madanm li la wi, men madanm li antre jodi a. Brezilyèn nan l pa bezwen verifye, l pa bezwen konnen, l annik pran kouto l ale, li touye jèn gason. Mezanmi sa vrèman fè tris, vrèman fè tris. Pataje live la pou fanmi misye ka kapab jwenn mesaj la. Misye se moun Leyogàn, misye rele David Pierre. Misye se moun Leyogàn. Misye se moun Leyogàn. Mèsi anpil tout moun, se sa m t ap di pou jodi a. Mèsi anpil pou jèn gason sa ki mouri, yon jèn gason tankou m. Mwen menm sa p ap rive m, sa p ap rive m paske m konn prensip m pa depi lè m antre isi, m pa janm pran pa avèk brezilyèn paske depi lè m te Ayiti m te gen dè enfòmasyon sou kòman Brezil fonksyone, kòman moun yo fonksyone, kilti moun yo, m te gen tout enfòmasyon sa sou peyi a, sa pa t janm rive m, m pa t janm gen foli avèk brezilyèn. M te toujou avèk madanm mwen, sa pa t ap janm rive m. Si se pou jan de bagay sa yo, m p ap janm viktim paske m pa, e pa renmen m pa renmen brezilyèn non, men m pa pran pa ansanm avè yo, m pran prekosyon. Epi m gen madanm mwen tou, m pa nan afè lòt fi. Ok, m pran prekosyon. M konnen gen nèg k ap ri la pandan m di m pa nan afè lòt fi a. Wi, se sa l ye. M pa nan afè lòt fi. M pran prekosyon paske peyi a frajil, peyi a danje anpil. Se yon ti kòb mwen vin fè pou m tounen lakay mwen. Se Ayiti k peyi m, isi pa peyi m, isi se yon ti tan, se yon pastan m ap, yon ti tan m ap pase. Ok, se travay m vin travay pou m tounen lakay akoz de pwoblèm sosyo, politik, sosyo ekonomik, pwoblèm travay, se sa k koz mwen nan yon peyi etranje. Men bèl peyi m, solèy, bagay, aktivite, sa m t ap vin fè isi? Se paske peyi a tout bagay bloke, pa gen aktivite, depi apre 86, se yon peyi k ap degrade, se sa ki lakoz nou la. Men si nou vin la, an nou pran prekosyon, an nou met tèt nou ansanm. Nou pa fè yon kominote ayisyèn. Nou vin nan peyi moun yo, plede fè legliz. E pa pwoblèm m gen avèk legliz non. Poukisa nou 7, nou 10 sa k fè legliz sa? Poukisa nou pa met tèt nou ansanm, nou fè yon gwo makèt, nou bay yon 30, 40 ayisyen travay? Poukisa nou pa met ansanm, nou fè yon gwo gwo empresa? Tanpou n ap plede lwe gwo kay, epi fè legliz, fè legliz, achte pil bagay chè, fè legliz. Nou 10 ta met ansanm la, nou fè yon gwo makèt, leta, bank ap prete nou kòb, n ap travay, n ap bay ayisyen parèy nou travay, n ap bay moun travay, epi n ap fè kòb. Tout peyi nou pase, se plede fè legliz, plede fè legliz, se pa pwoblèm m gen avèk legliz. Men lè nou rive aletranje, gade kominote chinwa yo, japonè yo, gad sa yo fè isi. Ou pa wè se empresa yo fè? Tan pou n t ap fè pil legliz sa yo, poukisa nou pa met ansanm nou fè yon gwo legliz, apre gwo legliz la nou fè yon bèl empresa? Se sa chinwa yo fè isi, se sa lòt nasyon yo fè. Non, frè pa m, m pa, m pran prekosyon anpil. M pran anpil prekosyon. Wi, m pran prekosyon anpil. Se yon ti kòb m vin fè isi, apre sa pou m tounen lakay mwen. M pa blan. M pa fèt nan peyi blan, frè pa m. Kote pou m tounen? Se lakay mwen pou m tounen. Se pa t pwoblèm sosyo politik, sosyo ekonomi, pou tout kalte pwoblèm, pwoblèm travay. M kwè lè konsa m te lakay mwen, frè m. Gen Ayisyen ki isi la, yo panse se blan yo ye. Pou yo menm moun sa yo fin bon, yo tèlman panse yo blan, menm douko, fanm kou gason yo mache ap plede douko kò yo. Ayisyen an parèt lèd nan tout sans. Ayisyen an nan peyi blan tèlman l panse l se blan, menm douko, fanm kou gason ap plede douko. M konn ap gade yo lè m nan machin, m ap pase, m konn ap gade jan blan yo ap gade yo mal. Se kòmsi moun nan pa fyè de koulè l la, l pa fyè de tèt li, l pa fyè de kote l sòti. Yo panse yo se blan, plede douko kò yo, fè anpil vye grimas sou kò yo. Ah, m regrèt sa. Mwen regrèt sa anpil. Mwen regrèt sa anpil, anpil, anpil pou yo. Mezanmi, frè m ansanm avèk sè m yo, pataje pou fanmi David Pierre kapab jwenn mesaj la. Misye se moun Leyogàn, yon jèn gason. Madanm misye antre jedi a, ok. Misye arive jwenn lanmò l nan yon vil ki rele Porto Alegre, misye mouri. Misye se moun Leyogàn, ok. Pataje pou fanmi misye kapab jwenn nouvèl la. Mèsi anpil. Wi, sou mètdam yo ye. Ayisyen an depi l rive yon kote, plede fè pil legliz. Nan ti vil mwen ye la, m nan yon ti vil pwovens. Ti vil pwovens sa a, yon ti vil. Li fò, li gen nenpòt 10 legliz. 10 legliz la, tout se legliz ayisyen. Poukisa yo 10 sa a, yo pa t met tèt yo ansanm, yo fè yon sèl legliz, yon gwo legliz, yon bèl legliz? Poukisa yo oblije ap fè tout legliz sa yo? Poukisa apre yo pa t met tèt yo ansanm, yo fè yon legliz, apre sa yo fè yon bèl makèt, yon bèl empresa, yo bay Ayisyen travay? Gen anpil medam ayisyèn ki pa ka jwenn travay isi akoz y ap plede ansent nan travay moun, yo vin pa vle bay Ayisyèn travay ankò. Poukisa yo pa fè yon empresa pou yo bay Ayisyèn travay? Poukisa se legliz, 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 tout kote ou pase se legliz pou yo fè kòb, pou yo, bon, gon legliz isi la, si w pa ka bay 100 reyas, si w pa ka bay 100 reyas chak mwa, ou p ap ka mache nan legliz la. Tèlman yo egzije w pou bay 100 reyas chak mwa. Ayisyen an, tout kote l rive, se legliz, legliz, legliz. Yo sou mètdam. Yo pa ka met tèt yo ansanm pou yo fè yon legliz, epi apre sa pou yo fè yon bèl biznis, tankou jan Chinwa yo fè, Japonè, lòt nasyon fè. Yo pa ka fè sa. Mezanmi, ede m pataje live la, silvouplè, pou David Pierre, ki se moun Leyogàn ki mouri yè Porto Alegre. Misye mouri yè. Ede m pataje live la pou fanmi misye kapab jwenn mesaj la. Epi lòt sa m ap di ankò, Ayisyen k ap plede pale Ayisyen parèy yo mal. Ok, avèk Brezilyen, mwen kwè ke sa vrèman grav. Sa vrèman, vrèman grav. Lè sa se tèt ou ap detwi. Se tèt ou ap devalorize devan blan an. Ou vin parèt lèd, ou vin parèt san sans lè w ap fè jan de bagay sa yo. Lè w ap pale pwòp Ayisyen parèy ou mal avèk lòt nasyon, ou vin parèt san sans. Ayisyen tèlman mal yo menm esplike blan yo jan Ayisyen ap touye Ayisyen parèy yo pa maji, pa mistik, pa bagay. Mezanmi, sa vrèman grav. Fòk nou kòmanse chanje mantalite nou. Fòk nou kòmanse chanje mantalite nou. M ap di jèn gason ki fenk vin isi, ki gen 1 an, ki gen 2 zan isi, sispann pran fanm blanch. Paske brezilyèn nan, menm si l gen mari, l ap di w l pa gen mari depi l renmen w. Menm si l te gen mari, l ap di w l pa gen mari. Ou menm tou, si w gen madanm, mete yo alèz, di ou gen madanm. Pa bay manti, pa plede ap bay moun manti. Di yo, m pa gen madanm, sesi, sela. Poutan madanm ou Ayiti, lè w vin gen mwayen w antre madanm ou kounye a. Ou Ou pa konnen menm fi a w ka lakoz li pran lanmò l, li jwenn lanmò l. Menm pitit ou ka lakoz li jwenn lanmò l. Ann sispann bay manti. Ann sispann bay moun yo manti mezanmi. Jèn gason rive jwenn lanmò l akoz li te bay brezilyèn nan manti. Brezilyèn nan li pa bezwen konnen. Men sa k fè m pi grav la, se yon ayisyen k al di brezilyèn nan sa. Se yon ayisyen wi k al di brezilyèn nan, men madanm misye antre jedi a wi. Anben, sa k pase? Brezilyèn nan touye jèn gason an pandan misye ap dòmi, l pike misye avèk yon kouto. Li pa bezwen, depi yo di brezilyen yon bagay oubyen di brezilyèn nan yon bagay, li pa bezwen konnen, li pa bezwen ap chache enfòmasyon sou ou. Se touye l ap chache pou l touye w. Misye sòti Leyogàn, m pa konn nan ki zòn, misye sòti Leyogàn. M pa konn nan ki zòn nan Leyogàn nan l sòti, sèlman misye rele David Pierre. Misye t ap viv nan yon vil ki rele Pòlto Alegre. Misye rele David Pierre. Madanm misye antre jedi a. Ok, m pa konn nan ki zòn Leyogàn nan misye sòti, frè pa m. Ok, big. Mezanmi, sispann bay brezilyèn manti. Menm jan tou, sispann pran pa avèk brezilyèn nan demen si l gen mari. Gen anpil ayisyen k mouri deja akoz de bagay sa. Brezilyèn nan di, m pa gen mari, m pa gen pitit. Depi l renmen w l ap di w li pa genyen. Brezilyen li menm li pa bezwen konnen l ap parèt sou ou, l ap touye w. L ap parèt lakay ou, l ap touye w. Bon brezilyen an, lè l antre sou ou, ou p ap konnen. Bon m pa konn si son maji moun sa yo genyen, tèlman yo ouvri pòt fasil, yo ouvri pòt alèz. Lè l antre sou ou, ou p ap konnen. Wi, mwen di m pa konnen, m pa konn nan ki zòn misye sòti nan Leyogàn nan, men sèlman m konnen misye se moun Leyogàn. Misye rele David Pierre. Misye se moun Leyogàn, misye mouri yè, misye mouri yè, non, misye t ap viv nan yon vil ki rele Porto Alegre. Madanm misye sot Ayiti jedi a. Madanm misye antre isi. Yo gen 2 pitit fi Ayiti. Ebyen, misye arive jwenn lanmò l akoz li te bay brezilyèn nan manti, li te di brezilyèn nan li pa gen madanm, ok. Kounye a, brezilyèn nan li menm, li antre kay misye, li touye misye. Yon Ayisyen, sa k fè m pi mal, se yon Ayisyen parèy misye k al di brezilyèn nan, men madanm misye sot Ayiti la, men madanm misye antre. Ayisyen yo tèlman egoyis, Ayisyen yo tèlman ap detwi pwòp Ayisyen parèy yo poutèt blan, m pa konn poukisa, m pa konn si se foli yo gen foli pale ak blan, oubyen pou lòt Ayisyen wè y ap pale avèk blan. Mwen menm ki gen pil tan nan peyi a, m pa janm gen foli pale avèk blan. Ayisyen ki fenk vini yo tèlman sou moun, yo menm pale yo pa ka pale lang nan byen, y ap fòse pou yo fè tripotay sou lòt Ayisyen parèy yo, y ap fòse pou yo detwi pwòp Ayisyen parèy yo. Mezanmi, sa grav anpil. Li grav anpil pou pwòp frè nou, pwòp sè nou ap detwi nou. Pwòp frè nou, pwòp sè nou ki sòti nan menm peyi avè nou, ok, ki gen menm zansèt avè nou, vin nan yon lòt peyi ap detwi nou avèk blan. E pa menm pou anyen menm. Brezilyen yo, se son de moun ki pòv menm jan avèk nou. Sèlman ki avantaj yo gen nan peyi yo a? Sèlman sa k gen, yo gen empresa. Yo gen leta ki mete empresa, yo gen boujwa ki kreye, ki fè biznis nan peyi a, ki fè yo jwenn travay, ki fè nou menm nou ka vin la. Ok? Men si nou te gen moun lakay nou ki t ap fè biznis, ki t ap fè empresa, ki t ap mete gwo biznis sou pye, ki t ap bay 4, 5, 10 mil moun travay, sa yon jèn Ayisyen t ap vin fè isi? Ok? Mezanmi, sispann, sispann pale pwòp Ayisyen parèy nou mal avèk Brezilyen, avèk Brezilyen. Sispann, mezanmi. Sispann. Sa vrèman tris, vrèman grav, sa fè m mal anpil pou jèn gason sa ki mouri a. Sa fè m mal anpil, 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 anpil. Sa k plis fè m mal, e pa paske misye al dèyè, misye al nan bagay fi a non. Ok, e pa paske misye bay fi a manti. Bon, sa e afè pa misye, sa k fè m mal, se paske se yon Ayisyen k al di brezilyèn nan sa. Se yon Ayisyen k al di brezilyèn nan, men madanm misye sot Ayiti, men madanm misye vini. Se sa k plis fè m mal. Se yon Ayisyen parèy misye, ki sòti menm kote, menm peyi a misye, k al di brezilyèn nan sa. Brezilyen, brezilyèn yo pa nan jwèt. nan afè bagay santimantal, yo pa nan jwèt. Y ap touye w, y ap detwi w, fòk yo pa wè w. Sèl si w gentan gen chans ou kite peyi a. Men kèlkeswa lòt vil ou t ale, y ap chache enfòmasyon, chache enfòmasyon jiskaske yo jwenn ou. Wi. A monchè. Pataje live la, ede m pataje live la. Wi, wi. Daniel, misye di você tem razão. Wi. Mesye, sispann, sispann, sispann e Ayisyen, sispann detwi pwòp Ayisyen parèy nou pou tèt blan. Sispann bay blan tripotay sou pwòp Ayisyen parèy nou. Sispann. Nou se frè, n se sè, nou vin nan yon peyi, se travay nou vin travay, se yon ti kòb nou vin fè apre sa pou n tounen lakay nou. Si popilasyon leve dèyè nou la, se kote n ap tounen, se Ayiti n ap tounen. Tout sa m wè gen foli blan. Yo, Ayisyen tèlman gen foli blan, yo tonbe nan douko. Ayisyen yo, ay, m pa ka konprann. Yon nèg gason pou l ap plede douko. Ayisyen yo tèlman gen foli blan nan peyi moun. Menm tèlman, Brezilyen avèk Brezilyèn tèlman gade yo mal, franchman. Dèfwa kè m fè m mal pou yo. Kè m fè m mal pou yo tèlman m wè nasyon ap gade moun sa yo mal. Mezanmi, sispann, sispann, sispann bay manti. Sispann bay manti. Nan bay manti, bay manti, e tèt ou kapab rive detwi. Sispann bay manti. Sispann, sispann. Sispann bay manti. Nan plede bay manti, se tèt ou kapab rive detwi. Ok? Sa ka koz lanmò madanm ou, lanmò pitit ou, lanmò fanmi ou, sa ka koz lanmò tout moun. Ok? Moun ki lakay ou, moun k ap viv ansanm avè w, moun ki bò kote w, menm yon zanmi ki te ka vin wè w, ou ka koz lanmò tout moun k ap viv nan kay ansanm avè w. E sa k fè mwen, m isi la, depi m wè yon nèg renmen fanm, m p ap viv bò kote w. Paske m konnen peyi a, depi w al nan pran madanm moun, y ap touye w. E depi yo antre nan kay la, yo p ap bezwen konnen, y ap touye nenpòt moun yo jwenn nan. Y ap fin touye w, apre sa yo touye lòt moun. Si lòt moun ap fè rèd, y ap touye lòt moun. Ok? Men gen Brezilyen tou, l ap antre yon kote, l ap touye sèl moun li bezwen, apre sa l ale. Mezanmi, nou gen madanm, sispann bay manti. Sispann di n pa gen madanm. Mezanmi, 56 moun ki la, 58 moun ki la, ede m pataje live la pou fanmi misye kapab jwenn. Se yon jèn gason, mezanmi. Se yon jèn, jèn gason. Jèn gason ki nan ventèn. Jèn gason ki nan ventèn yo. Mezanmi, ede m pataje live la pou fanmi misye kapab jwenn mesaj la. Madanm misye antre jedi a, yo gen 2 pitit fi. Yo gen 2 pitit fi. Youn rele Bertina Pierre, lòt la rele Katiana. Katiana konsa m kwè. Katiana yo te di m konsa. Katiana Pierre. Yo se moun Leyogàn. Ede m pataje live la, mezanmi, pou fanmi an kapab jwenn. Jèn gason, ou menm ki fenk vin Brezil, ki gen 6 mwa, gen 1 an, gen 2 zan isi la. Mwen menm se yon ansyen m ye, m konn tout prensip yo, e depi avan m te vin isi, m konn tout prensip yo. Ou menm ki fenk vini, sispann pran pa avèk fanm blanch. Si w gen foli kouche fanm blanch, al yon kote bay 10 reyas. 10 reyas. 10 dola, 10 reyas, 10 dola peyi a, 10 reyas. Al yon kote, 10 reyas. W ap kouche brezilyèn. Ok? A 10 reyas. Pa al nan pran pa, gen foli renmen, gen foli karese, gen foli pase men nan kou nan lari. Bon, lè m wè Ayisyen yo avèk fanm blanch yo isi, se konsa yo mache. Yo ouvri ponyèt yo pou moun ka wè yo. Bon, lè yo wè yon Ayisyen parèy yo ap vini, yo ouvri ponyèt yo pi laj pou moun ka wè yo avèk fanm blanch. E lanmò yo dèyè. Mezanmi, sispann. Si n gen ti madanm nou ki se Ayisyèn, poze avèk madanm nou. Ret avèk madanm nou. Pa egare pou fanm blanch. Fanm blanch yo pa gen anyen plis ke Ayisyèn yo, se koulè a sèlman. Se vre m konnen gen des Ayisyèn ki pa bon moun, ki ap fè anpil vye bagay. Yves Vaz, se pa konsa non, yo bay nouvèl. Mwen fèk moute. Wi frè pa m, ou di m ou fèk moute. Whitney. Anben, misye rele David Pierre. Misye rele David Pierre, misye se moun Leyogàn. Misye t ap viv nan yon vil ki rele Porto Alegre. Misye, li mouri yè. Madanm misye antre jedi a. Yo gen 2 pitit fi Ayiti. Ok. Se tout enfòmasyon sa m genyen de misye. M pa gen plis, men sèlman m konnen misye sòti Leyogàn. Misye se yon moun ki nan ventèn yo, 20 konbyen. Yo te di m se tout enfòmasyon sa ke m genyen. Misye mouri akoz yon brezilyèn ke l te bay manti, l te di l pa gen madanm. E pandan madanm misye potko vin isi, misye te nan yon relasyon avèk brezilyèn nan, ok. Kounye a, misye te di brezilyèn nan l pa gen madanm. Madanm misye vin vini, yon ayisyen parèy misye al di brezilyèn nan sa, al di brezilyèn nan, a, misye te gen madanm, men madanm misye vini wi. Kounye a, brezilyèn nan pran kouto, l ale pandan misye ap dòmi, misye travay nan nwit, misye te konn travay nan nwit. Pandan misye ap dòmi lajounen, brezilyèn nan ale, li pike misye, enben, men sa ki lakoz lanmò misye. Wi, a monchè. Se sa ki lakoz lanmò jèn gason sa, ok, frè pa m, se tout enfòmasyon sa ke m genyen. Misye mouri yè, madanm misye antre nan peyi a jedi. Menm rezidans madanm nan poko genyen, menm kanè travay li poko genyen. Sa vle di se pa yon moun ki ko nan travay, ki nan anyen. Ok frè pa m, se tout enfòmasyon sa ke m genyen. Ede m pataje live la pou fanmi misye kapab jwenn enfòmasyon sa. Misye se moun Leyogàn, misye rele David Pierre. Ok, misye nan ventèn yo, misye gen 2 pitit fi Ayiti. Ok, madanm misye antre nan peyi a jedi a. Se yon ayisyen, yon ayisyen ki t ap viv menm kote a misye nan menm zòn, k al di brezilyèn nan sa. Brezilyèn nan rete yon distans, yon 5 mèt de misye, ok. Epi ayisyen an al di misye sa, misye t ap fè mawonaj, misye t ap bat pou l gentan kite zòn nan. Pandan madanm li, men malerezman misye potko jwenn kay pou l te kite zòn nan. Epi, men sa ki lakoz lanmò jèn gason sa. Yon ayisyen k al bay, k al di brezilyèn nan, men madanm misye antre la, men madanm misye vini. Epi, men sa ki lakoz lanmò a. Paske misye te bay fi a manti. Ok, non plis li vyole konfyans madanm li, epi l vyole konfyans brezilyèn nan. Paske l te bay madanm li manti, mezanmi. Mwen kwè sa vrèman fè tris, vrèman, vrèman, vrèman fè tris yon jèn gason tankou m. Nou, mesye, men konsèy m ap bay pou ti mesye ki fèk vini, ki apèn gen 2 zan yo. Mesye, nou se jèn gason. Nou sòti nan yon peyi ki gen anpil pwoblèm, pwoblèm sosyo politik, pwoblèm sosyo ekonomik, pwoblèm travay, tout kalte pwoblèm yo. Nou kite, nou jwenn chans nou kite peyi a, n vin nan yon peyi etranje. Men fòk nou konnen ke mesye, se travay nou vin travay. Se pa dèyè fanm nou vini. Se travay nou vin travay. Se yon ti tan nou vin fè, nou vin fè yon ti kòb pou n tounen lakay nou, pou n al fè ti biznis nou, oubyen pou n al fè sa n pral fè a, oubyen pou n al nan yon lòt pi gran peyi. Se yon koulwa nou vin chache isi. Ok, se yon ti kòb nou vin fè. Men si nou tonbe nan pran fanm blanch, pran fanm blanch, pran madanm moun, n ap mouri. Ti mesye k fenk vini yo, yo pa tande, yo panse se brezilyen yo ye, yo panse se blan yo ye, yo tèlman panse yo se blan, menm douko y ap douko. Mesye, n ap mouri mesye, sispann, sispann mesye. Kè m ap fè m mal pou nou anpil, se vre, men apre yon ti tan, m ap bliye tout bagay, paske nou pa t tande. Mwen menm, antanke yon ansyen, jodi a m deside fè live sa pou m pale ansanm avèk jèn gason, jèn ayisyen ki se frè m, ki se sè m, ki jèn ayisyen, ayisyèn, frè m avèk sè m yo. Nou gen menm zansèt, nou sòti nan menm peyi. Nou vin nan yon peyi, se yon ti kòb nou vin fè. Se pa dèyè fanm moun nou vin. Se pa dèyè fanm nou vin. Y ap bay brezilyèn manti. Se pa sa pou n vin fè isi a, e travay pou n chache travay, travay. Ayisyen, menm si l p ap travay, li dèyè fanm. Menm si Ayisyen an p ap travay, li dèyè fanm. Bon, ou p ap travay, ou dèyè fanm, ou dèyè fanm blanch. Ak kisa ou pral okipe fanm blanch lan? Se vre m konnen gen brezilyèn depi l renmen w, ou pa bezwen ap travay, l ap ba w kòb, l ap ba w bagay. Men ou menm ki p ap, brezilyèn nan se yon ti kou l ap fè avè w, ak kisa w pral jere l? Ak kisa w pral jere l? Kot madanm ou ki Ayiti a? Poukisa w pa toujou pale a madanm ou? Poukisa w pa travay pito pou rantre madanm ou ki Ayiti, oubyen ki yon lòt kote ki Sendomeng? Poukisa w pa bat pou fè madanm ou vin bò kote w? Ou ret la w ap gaspiye kòb ou nan fanm blanch, apre 3 zan, 4 an travay pou di a m pa gen yon goud, o peyi a pa bon, m pa gen yon goud, manti. Depi w nan peyi a w ap travay, w ap kapab fè ekonomi yon ti kòb. Sa fè anpil nèg ap di peyi a pa bon, yo pa gon goud, yo sesi, yo sela, manti. Paske w rete nan bouda fanm blanch, kot ayisyèn ou, kot madanm ou. Majorite nèg ki vin isi se se son de jan ki gen madanm Ayiti, ki gen moun, ki gen madanm Sendomeng, ki gen madanm lòt kote. Nou ret la, nou vin la nan fanm blanch epi n ap gaspiye kòb nou, boule kòb nou. Chak swa nou nan pwogram, n ap bagay epi n ap di peyi a pa bon. Plede bay fanmi nou Ayiti manti, di peyi a pa bon, n pa ka fè kòb. Pandansetan e kòb nou n ap gaspiye nan pwogram. Omwen pou moun ki pap travay yo ok, moun nan pap travay li pap ka jwenn kòb pou l ede yon fanmi Ayiti, men yon moun kap travay isi, kap di peyi a pa bon, se manti, wap kapab fè yon ti ekonomi menm si w antre nan yon sòl 300, 400 reyas, aprè yon 6 mwa, 7 mwa wap gen yon bèl ti kòb nan men w. Afè wap bay manti peyi a pa bon se manti, se nan fanm blanch yo vin gaspiye kòb yo, fanmi yo k Ayiti, manti mesye yo ap bay nou. Se nan fanm blanch yo vin gaspiye kòb yo. Se nan fanm blanch. Edem pataje live la. Misye son jèn gason, misye rele David Pierre. Misye te gen madanm ni Ayiti. Misye di brezilyèn nan li pat gen madanm. Ebyen misye arive jwenn lanmò l. Misye jwenn lanmò l yè. Ok, madanm misye antre jedi a. Yo gen 2 pitit fi Ayiti, ok. Yon ayisyen, sak fèm pi mal la, son ayisyen kal di brezilyèn nan men madanm misye antre. Kounya misye ap fè mannèv poul gentan kite zòn nan bagay, epi ayisyen an te gentan al bay tripotay la, misye lèswa misye te konn travay, epi pandan misye ale, men sak lakoz lanmò misye. Misye mouri. Menm lopital misye pa gentan rive, anbilans gentan vini, lapolis gentan vini, tout bagay, misye pa gentan al lopital. Misye pa gentan al lopital. Nou ret la nap di Brezil pa bon, Brezil pa bon, Brezil nou pa ka fè kòb. Manti depi wap travay wap ou gen kòb, se nan bouzen wap ou pasel, se nan fanm blanch nou pasel, se nan pwogram al plede al nan pwogram. Mwen menm apre yon 6 an, yon 7 an, lè m tounen nan peyi a, m fè gwo biznis, m ap bay moun travay. Lè m di e Brezil m te fè ti kòb sa, n ap rayi m. Poutan nou menm nou vin la gaspiye kòb nan. Mwen menm se avèk ti madanm mwen m poze m. Avèk ti madanm mwen m poze m, m pa gen foli fanm blanch, m pa gen foli grimèl. Si m te bezwen grimèl, anvan m te gen madanm m t ap pran yon grimèl. Ok, Ayiti gen grimèl tou. Nou menm nou vin isi, nou gen foli. Bon, lè m wè Ayisyen yo isi, se konsa yo mache avèk fanm. Depi avèk yon brezilyèn, yon Ayisyen ap vini, yo ouvri ponyèt yo. Y ap mache. Se wa yo ye, depi avèk fanm blanch, se wa. Sa yo se ti mantalite, se yon pwoblèm edikasyon. Mwen kwè ke jan de bagay sa yo, fòk yo kòmanse pale yo nan lekòl. Pou yo fè nou konnen fanm blanch pa, m p ap di pa anyen non. Se yon moun menm jan avè nou li ye. Ok, se koulè yo genyen. Gen ki tèlman move moun, ki pi move moun paske pase yon pase ayisyèn k ap fè vye, gen anpil ayisyèn k ap fè vye bagay. M ka konprann gen nèg ki di yo p ap pran ayisyèn, m ka konprann nèg la pran kou nan men plizyè ayisyèn deja. Men gen brezilyèn ki pi mal ke dè ayisyèn m konnen. Gen brezilyèn m konnen k pi mal, pi mal pouri, ki nan tout vye bagay. Alò nou gen foli fanm blanch. Kote ayisyèn yo? Valè bèl ayisyèn ki genyen, valè ayisyèn ki gen ka travay, ki ka. Brezilyèn nan depi l isi l p ap travay, depi l avèk yon ayisyen l pa sou travay. Yo di ayisyen bay kòb, ayisyen gen kòb, ayisyen an lè l ap sòti l bay kòb, li kite kòb sou tab la. Ayisyen bay kòb, ayisyen depi l ap travay, fanm nan pa bezwen ap travay, l ap pote kòb, ti kòb li touche lè mwa a se menni cheri. Paske y avèk fanm blanch. Poutan lè yo avèk yon ayisyèn, yo p ap bay ayisyèn nan kòb, y ap fè ayisyèn nan soufri, yo bay ayisyèn nan tout kalte pwoblèm. Poutan lè y avèk fanm blanch, e yo k pou lave veso, yo k pou pase twal mouye pandan yo sot travay, yo k pou fè tout vye bagay pandan yo sot travay. Menm twalèt la, eskiz mwa, menm banyelo a, Ok, se yo. Se yo douch la, se yo k pou al lave l. Yo k pou lave. Bon, brezilyèn yo, yo gon mòd. Yo mete kilòt la nan yon kivèt, epi y ap tann Ayisyen. Yo di se Ayisyen ki gen sistèm. Ou konnen fwote a, gen kilòt pa ka lave nan machin a lave, bagay sa yo. Lè bon met kilòt la nan machin a lave, li p ap pwòp. Paske li p ap, machin a lave a pa bagay vrèman, li pa dekrase, li p ap janm dekrase fout kilòt la vre. Yo mete kilòt nan yon kivèt, epi lè Ayisyen an sot travay pou Ayisyen an lave pou yo. Ayisyen an pa fouti fè sa pou yon Ayisyèn. Men pou fanm blanch l ap fè l. Li touche 1200, 1300, 1500 riyas ki evalye a yon 400 dola ameriken, epi l vini, li bay brezilyèn nan tout kòb la. Epi, lè fanmi Ayiti rele l, o m pa gon goud, isi pa bon, isi pa peye, se yon peyi m vle kite, se yon peyi sesi, yon peyi sela. Manti. Manti, moun Ayiti yo manti y ap ba nou. Yo gen kòb, se nan fanm blanch, nan pwogram, tout kote yo ye. Alò yon moun ap touche 400 dola ameriken, li pa ka antre nan yon sòl 200 dola. Menm si moun nan pa gen kanè bank. Li pa ka antre nan yon sòl 200 dola. Ok, wi, m pral reponn kesyon yo kounya, nou konnen m t ap pale, eskiz mwa. Ok, m pral reponn kesyon yo. Mèsi, nou mèt poze m kesyon kounya. Mèsi, madam. Ok. Wi, monchè. Mwen pran anba yo, wi, Chili. Misye di l pran yo anba yo, Chili. Moun yo, Ayisyen sa yo ye, zanmi pa m. Moun ki kote Ayisyen? Misye se moun Leyogàn, ok. Ayisyen an se moun Leyogàn, pou moun ki fèk monte yo. Misye rele David Pierre, madanm misye antre jedi a. Misye t avèk yon brezilyèn, pandan l t avèk brezilyèn nan, l te di brezilyèn nan l pa gen madanm. Ok, l te di brezilyèn nan l pa gen madanm. Nan travay travay, misye vin gen mwayen, l antre madanm ni. Antre madanm ni isi. Kounye a, yon Ayisyen parèy misye al di brezilyèn nan, misye te di l pa gen madanm, men madanm misye antre, anben, brezilyèn nan, li pa bezwen, moun sa yo, yo pa bezwen konnen. Depi yon moun di yon bagay, yo pa bezwen konnen. Oubyen yo pibliye l, yo pataje l pou yo fè tout moun konnen, oubyen annik ale kote w yo touye w. Si se yon bagay, si se avè yo ou annafè. Brezilyèn nan, l annik pran kouto l, l ale. Li pike misye. Jis kounye a, lapolis ap chache brezilyèn nan, yo poko ka jwenn li. Y al kay brezilyèn nan, yo pa jwenn li. Yo jwenn mari l. Men isi, yo pa arete moun pou moun. Yo jwenn mari l, yo jwenn pitit li. Men brezilyèn nan, li gentan chape poul li. Se vre, y ap jwenn li kanmenm, paske polis federal, menm si l te nan yon lòt peyi, polis federal pral pran l. Se vre, l ap pran yon ti prizon, yon 2 zan. Yon 2 zan prizon. Men ou mouri, mouri nèt. Poukisa ou te gen foli fanm blanch? Pandansetan ou te gen ti madanm ou k ap voye ti foto ba ou, k ap bagay, ki toujou ap pale avè w lè w sot travay, ki toujou ap fè kè w kontan. Sa vle di yo gen foli fanm blanch. Mezanmi, lè n wè Ayisyen yo avèk fanm blanch isi, se konsa yo mache. Ponyèt ouvè pou moun ka wè yo avèk fanm blanch. Ayisyen yo tèlman panse yo blan, menm nan douko yo tonbe. Ayisyen yo tèlman panse yo se blan, yo se brezilyen, bon brezilyen. Menm nan douko, yo douko tout figi yo, tout kò yo, epi bout pye yo menm nwè. Zanmi m, ki kote l mouri? Misye mouri Porto Alegre. Misye mouri Porto Alegre. Moun ki bò li te gen? Moun ki kote, kisa li te gen? An, misye se moun Leyogàn. Misye mouri, misye te avèk yon brezilyèn, te di brezilyèn nan l pa gen madanm. Ok, l te di brezilyèn nan l pa gen madanm. Misye vin gen mwayen l antre madanm ni, brezilyèn nan vin konsa, vin konn sa, brezilyèn nan al lakay misye, l touye misye. Men brezilyèn nan tou, l te gen mari. Ok? Brezilyèn nan, l te gen mari. Se vre. Wi. Ok. E vre zanmi, konsa yo ye wi. Nan ki vil sa pase baz? Sa pase nan vil Porto Alegre. M redi w li ankò, nan yon vil ki rele Porto Alegre, nan depatman Rio Grande do Sul. Nan depatman Rio Grande do Sul, Porto Alegre, sa pase. Ok? Nan ki vil sa pase? M nan di menm bagay la ankò, sa pase nan Porto Alegre, nan Rio Grande do Sul, Porto Alegre, ok, yon vil ki rele Porto Alegre. Se yon vil ki trè popilè paske gen anpil Ayisyen ki desann la deja. Se yon vil ki trè popilè nan Brezil pou Ayisyen. Ou pa bay manti. Ok, moun sa di ou pa bay manti. Monchè, Ayisyen yo pa, Ayisyen yo bay pwoblèm vre. Wi, Ayisyen yo bay anpil pwoblèm. Yo tèlman bay pwoblèm, yo plede pale Ayisyen mal avèk Brezilyen. Lè konsa yo pa konnen si se pwòp tèt yo y ap detwi. Yo pa konnen si se peyi yo y ap detwi. Si se Ayisyen parèy yo y ap detwi. Bay sa w di yo gen verite, men fò w pa kritike moun ki mouri a konsa. Non m pa kritike oh, nèg la e te baz mwen monchè, m pa ta ka kritike l, dayè sa fè m mal, ou ka wè m prèske kriye. Se paske live m ap fè ki depi lè m pran nouvèl la e kriye m ap kriye. Lòt Ayisyen pa gentan wè sa. Ok mèsi. Ede m pataje live la pou fanmi misye ka rive jwenn mesaj la, mesaj la. Ok. Epi abòne avèk paj la. Abòne avèk paj la. E lè m gen dè enfòmasyon sou Brezil pou m kapab ba nou. Ok. Lè m gen dè enfòmasyon sou sa k pase yon Ayisyen oubyen sou sa k pase nan peyi a pou m kapab ba nou. Nou mèt abòne epi pataje. Pou moun ki fèk moute yo, se yon jèn gason, misye rele David Pierre, misye se moun Leyogàn, madanm misye antre jedi a, misye mouri nan yon vil ki rele Porto Alegre, nan depatman Rio Grande do Sul, nan depatman Rio Grande do Sul. Wi. Misye, mesye m ap di nou sa, nou menm ki gen madanm nou Ayiti, travay pou n antre madanm nou. Sispann bay manti, sispann di brezilyèn nou pa gen madanm. Ok? Epi sispann pran pa avèk brezilyèn tou. Brezilyèn nan depi l renmen w, menm si l gen mari, l ap di w l pa gen mari. Sispann pran pa avèk brezilyèn. Yo pi mal isit Sendomeng tou. Anpil gason Brezil pa bezwen fanm ayisyèn. An, ou konn sa? Wi, anpil gason pa bezwen. Se pa kritik baz. Anpil mesye yo di yo pa nan fanm ayisyèn menm. Pifò Ayisyen m konnen se avèk fanm blanch yo ye, avèk brezilyèn. Ti kòb Yannick touche a, e bay li. Brezilyèn nan, lè yo sot travay, brezilyèn pa nan fè anyen pou ou. Se fè sèks sèlman. Yo pa nan afè fè travay. Se fè sèks maten, midi e swa. Yo pa gen pwoblèm pou yo fè sèks avè w. Men lè w sot travay, e ou k pou fè manje, ou k pou lave veso, ou k pou pase twal mouye, ou k pou pwòpte kay, ou k pou fè tout travay. Bon, menm kilòt li, li mete nan yon kivèt paske yo di se nou menm ki gen kilti lave a men, paske machin a lave a, li p ap janm pwòp, li p ap janm pwòpte fout kilòt la vre. Se nou menm, se yo menm, se yo menm ki pou lave kilòt brezilyèn nan, pou kilòt, soutyen, tout souvètman brezilyèn nan yo menm. Yo di yo pa nan pran pa avèk ayisyèn. Men pou soufri m wè y ap soufri, bon, montre nou foto l. Montre. Wi, m ap voye, m ap voye, m ap lage foto a sou paj la pou nou. M ap lage foto a sou paj la, voye pou nou. Ok. Ou pa konn ki kote li sòti non. Non, m pa gen enfòmasyon ki kote l sòti. Men sèlman m konnen misye sòti Leyogàn. Leyogàn li te di m li konn sòti. Menm jan mwen m konn di l ke m sòti Pòtoprens, men paran m se moun sid avèk moun nò. Ok, m konn di paran m sòti Okap, m konn di l m gon paran m ki sòti nan sid, Kavayon. Mwen, mwen fèt Pòtoprens. M konn di l sa, li menm li di m, ah, ok, mwen menm se moun Leyogàn, bagay sa yo. Se ti konvèzasyon m te konn gen ansanm avè l. Ok, men sèlman l gen madanm, li gen 2 pitit, timoun yo Ayiti jis kounya, e madanm misye antre jedi a. Menm rezidans madanm nan poko al polis federal pou l pran rezidans. Menm kanè travay li poko genyen. Sa vle di se yon moun ki pral nan anpil, anpil, anpil soufrans. E isi, Ayisyen yo pa kolabore pou yo ta met tèt yo ansanm, pou yo ta ede yon Ayisyen ki nan difikilte, oubyen yon Ayisyèn. Yo di fanm ayisyèn toujou gen bil y ap bay Brezil. Ah, wi. Bon, bon, brezilyèn yo tèlman ba yo bil, m mèt di brezilyèn yo, yo pi mal. Bon, mwen wè se menm bagay. Ayisyèn nan depi l renmen w, li p ap ba w bil. Brezilyèn nan depi l renmen w, li p ap ba w bil tou. Li p ap ba w bil. Li p ap, li p ap, Li p ap, kijan yo di sa, li p ap ofanse w. Li p ap plede, si w fè ti kòb la pou l ap pran tout ti kòb la pou l ap gaspiye. Ayisyen gason nan Brezil tèlman yo sou moun. Ah, yo sou moun vre. Mesye yo sou moun vre, mesye yo sou moun. Anpil medam, anpil fi di sa, tèt chaje. Misye, zanmi w misye ye. Misye, a vrè di frè pa m, mwen pa t gen yon vrèman relasyon pwòch ansanm avèk misye, men nou te konn pale lè m te nan vil Porto Alegre. M te nan vil Porto Alegre, nou te konn pale, nou te konn kominike, ok. E, paske m te vin chanje vil, m te vin al nan yon vil kote m ye la, nan yon vil ki rele Xaxim, nan depatman misye ye a, misye nan yon depatman ki rele Rio Grande do Sul. Kounye a mwen, mwen nan yon lòt depatman. Ok? Misye Porto Alegre, mwen menm mwen yon kote ki rele Chapecó, mwen ye kounye a. Sa vle di nou pa pre menm. Pou m ta al kot misye ye a, fò m ta peye 50 dola ameriken, bis, ki evalye a 200 reyas. Ok, pou m ta peye la pou m al kote misye ye a. Sa vle di nou pa pre ditou. Fanm ayisyèn pa konn renmen gason vre. Ah, frè pa m, wi m konnen gen fanm a, men ou pa ka jeneralize ka a. Nèg Kavayon w ye? Wi, nèg Kavayon mwen ye. Misye di fanm ayisyèn pa bon, pa konn renmen gason. Men ou pa ka jeneralize ka a, frè pa m. Ou pa ka jeneralize ka a, gen, mwen menm m konnen gen anpil fi isi, yo rive, yo jwenn yon moun, yo rete, yo poze yo, yo renmen, yo, jiskaske yo fè avni yo. Ok? Ou pa di kijan l fè mouri. Ah, m di l plizyè fwa, misye mouri, men kijan l fè mouri? Misye rele David Pierre, misye se moun Leyogàn. Misye te gen madanm ni Ayiti, men misye, avan madanm ni, misye te vin isi, misye te avèk yon brezilyèn. Men misye te di brezilyèn nan, li pa gen moun, li pa gen madanm, li pa gen pitit. Li bay brezilyèn nan manti. Non plis li vyole konfyans madanm li, epi l vyole konfyans brezilyèn nan, menm lè brezilyèn nan tou li menm li gen mari. Epi, lè madanm misye vin isi, madanm misye vin isi jedi a, epi, yon Ayisyen al di brezilyèn nan sa, ok, yon Ayisyen al di brezilyèn nan sa, epi brezilyèn nan li pa bezwen konnen, li pa bezwen konnen si se vre, si se manti, l annik pran kouto, l ale. Pandan misye ap dòmi, misye se nan nwit misye travay, pandan l ap dòmi lajounen, epi brezilyèn nan antre, l pike misye, l touye misye. Wi. Sa di, moun sa ki voye ti tonton fache an. Kòman mwen brezilyen yo regle w pou mwen. Wi. Nèg Leyogàn yo bay pwoblèm wi pou yo nèg mouri. Ebyen tout nan fanm nan papa. Non mwen menm m pa nan fanm blanch. Si m te gen foli fanm blanch depi Ayiti m t ap pran yon grimèl. Men se sa m toujou di nèg yo. M di nèg yo si n renmen fanm, si n te renmen fanm blanch konsa poukisa yo pa t pran grimèl Ayiti? Ayiti gen anpil bèl ti fanm po jòn, bèl moun. Poukisa yo pa t pran? Poukisa lè yo vin isi y ap mache depi yo wè yon Ayisyen k ap vini de lwen. Bon sa k gen machin yo menm, lè y ap desann machin yo, yo pral ouvri pòt la pou brezilyèn nan. Se konsa y ap mache, ouvri pòt, bagay, anpil pwoblèm. Moun yo gen ti mantalite e sa se yon pwoblèm edikasyon. Moun nan se kòmsi lè l avèk yon fanm blanch, li kòmsi li santi l se moun. E sa, pou mwen menm se sa k nan tèt Ayisyen yo. Lè yo avèk yon fanm blanch, se kòmsi yo santi yo se moun, se lè sa yo moun, se lè sa yo alèz. Poutan manti, manti, manti. Ok? Se pa vrè ditou. Se pa vrè ditou. E mwen plis alèz avèk yon Ayisyèn. Paske moun nan gen menm kilti avè m, nou pale menm lang, n ap plis alèz, relasyon ap mache pi byen. Avèk yon moun, yon fanm, yon brezilyèn oubyen yon lòt nasyon, mwen kwè ke ap gen anpil difikilte avan pou n arive adapte nou. Nou pa gen menm kilti, nou pa leve nan menm peyi, nou pa konn manje menm manje. Isi, gen anpil pwoblèm, manje isi yo pa tèlman bon, sitou brezilyèn yo pa konn fè manje. Le pli souvan, se Ayisyen ki toujou fè manje nan kay la. Paske lè se brezilyèn ki fè manje, yo pa rive manje. Erline Bazil, Erline Bazil, moun sa ki voye an ti tonton fache an. Ok. Real, yes, ok. Robinson Louis, ebyen, tou pran fanm nan. Monchè, m di w sa frè pa m, m pa nan fanm blanch, m pa nan fanm brezilyèn. Men tou, fanm ayisyen yo se sèl lajan yo vle wi. A e pa vre, e pa tout fanm. M di nou sa mesye, nou pa ka jeneralize ka a. Gen anpil bon ayisyèn, anpil bon ayisyèn ke m konnen, nou pa ka jeneralize ka a. Ok, nou pa ka jeneralize l, nou pa ka di tout fanm ki renmen lajan, nou pa ka di se tout fanm ayisyèn ki pa bon, se pa vre. Nan tout peyi di mond, gen de bon moun, gen de move moun, ok, men nou pa ka jeneralize ka. Isi la, gen anpil bon brezilyèn, men se konsa tou gen anpil, anpil, anpil move brezilyèn. De menm pou Ayiti, gen anpil bon ayisyèn, gen anpil move ayisyèn tou. Men, le pli souvan, nou toujou tonbe sou move ayisyèn yo, se sa ki vin rann nou pè pran pa avèk ayisyèn, ok. Men mwen kwè ke gen anpil, anpil bon ayisyèn, anpil moun ki respekte tèt yo, ki respekte moun, ok. Mwen kwè sa. Joran, Joran di non. Non. Men, ok. Mezanmi, ede m pataje live la pou fanmi misye kapab jwenn nouvèl la. Misye rele David Pierre, misye se moun Léogâne. Ok? Misye mouri yè. Yon brezilyèn ki touye misye. Ok? Yon brezilyèn ki touye misye, misye mouri yè. Akoz misye te gen madanm ni Ayiti, men li pa t janm, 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 janm di brezilyèn nan ke li te gen madanm, li gen pitit, li te bay brezilyèn nan manti. Ebyen, yon Ayisyen al di brezilyèn nan ke misye gen madanm, misye gen pitit. Li di, men madanm misye, si w kwè m manti, men madanm misye antre la jedi a. Men brezilyèn nan annik ale, l pran kouto, l al pike misye, misye mouri. Anbilans vini, lapolis gentan vini. Misye menm lopital, misye pa gentan rive. Ok. Jis kounye a lapolis ap chache fi a, brezilyèn nan, yo poko janm ka jwenn li. Paske se yon peyi ki gen anpil fwontyè, yo pa konn si l pa lage kò l Ajantin oubyen Bolivi oubyen anpil, Brezil yon peyi ki gen anpil, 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 anpil fwontyè. Sa vle di yon moun ki fè yon krim isi, li fasil pou l gentan jete l. Se yon peyi ki gen fwontyè avèk Ajantin, Irigwe, Paragwe, Bolivi. Bolivi menm gen fwontyè avèk Chili. E ak yon moun ki Brezil, li fasil pou l al nan tout ti peyi ki an Amerik, an Amerik di Sid la la. Ok. Nan zòn sa pase. Sa pase nan zòn, nan Centro, nan Centro Porto Alegre. Ok, nan sant Porto Alegre. Porto Alegre li nan depatman Rio Grande do Sul. Ok. Si fanm blanch nan te renmen misye vre, se pa touye li t ap. Se paske l renmen l ki fè l touye l, frè pa m. Isi se konsa isi fonksyone. De menm pou yon brezilyèn. Depi madanm ni twonpe l, depi l pa touye fi a, si l jwenn ou, li p ap touye fi a. Men depi l pa jwenn ou, se fi a l ap touye. Isi se konsa Brezil fonksyone. Ok frè pa m. Gen bon brezilyèn tou wi baz. Mwen renmen. 3 zan m ap viv. Oh, m di sa frè pa m. Si w te la, ou ka tande m di sa. M di gen anpil bon brezilyèn, anpil move brezilyèn. E m di, menm jan gen anpil bon ayisyèn, gen anpil move ayisyèn. M di sa, m konnen gen anpil bon brezilyèn tou frè pa m. A monchè, m pa ta ka jeneralize ka pou m di tout moun pa bon. Men, sa w avè l la pa ba l manti. Si w gen madanm, di l ou gen madanm. Tou mete l alèz depi kounye a frè pa m. Pou lè w antre madanm ou, pou w pa met madanm ou nan difikilte. E pou w pa met tèt ou nan pwoblèm, nan difikilte tou. Ok? E si w gen 2 fanm isi, ya rive goumen, w ap pran prizon e w ap peye pou sa. Paske yo pa dakò sa. Se emosyon ki fè nenpòt moun te ka fè sa. Wi, byen si. Wi, se emosyon. Men dèfwa fòk nou jere emosyon nou. Joran, kote w sòti Kavayon? Mwen sòti Romeria. Ok. Joran mwen menm mwen sòti yon kote k rele Dori. Ou antre anndan, ou antre anndan Kavayon, paran m se moun la li, yon kote k rele Dori. M konn al tout Manich, m konn al anpil lòt kote nan Kavayon. Ok. Mwen m sòti yon kote ki rele Dori. Anndan Kavayon. Ou antre, lè w rive Kavayon, ok. Ou antre, ou pa rantre bò legliz, bò legliz katolik la Kavayon non. Ou pase pa lòt bò, ou pase bò sou pon, bò rivyè. Ou pase epi ou antre ou ale. Ou al yon kote k rele Dori. Mesi. Bon. Bon. Jacques Judelin. Ok. Ayisyen ki konn fè ti bèf mwen. Sa vle di m ap pale de Ayisyen ki konn fè ti bèf. Wi, brezilyèn yo renmen sa anpil. Brezilyèn yo di se Ayisyen, se nasyon ki plis konn fè ti bèf, Ayisyen. Brezilyèn yo renmen sa anpil. Bon, se sa yo di nan travay kote m ye. Bon, m pa konnen. Se sa yo di. Se Ayisyèn yo ki pou ta di sa. Ou fin pale baz. Nèg yo minimize tèt yo. A anpil. Nèg yo minimize tèt yo anpil nan tout sans. Pale pwòp Ayisyen parèy yo mal, detwi pwòp Ayisyen parèy yo, fè anpil vye, ah, anpil frè pa m, anpil. Kòm si w te konnen. Baz. Se devan fi Ayisyen. Pike l non. Ayisyèn nan t al nan makèt. Ayisyèn nan t al achte. Ok, se lè Ayisyèn nan vin vini. Epi li touye l. E li jwenn mari l, mari l mouri. Bon, lapolis manke pran fi a, yo panse se fi a ki touye l. Bon chans pou misye se paske kay la te gen kamera. Majorite kay isi gen kamera, se kamera ki wè ke kijan misye mouri. Ki koz kounya y al dèyè fi a. Isi kèlkeswa sa w fè y ap jwenn ou. Paske se yon peyi ki sou kontwòl, menm si w te fè bagay la nan lari a la, menm kote a lapolis pral lakay ou. Yo gentan idantifye w, yo gentan jwenn non w, yo gentan wè. Depi w ap viv isi nan Brezil, ou gen papye, ou sou kontwòl federal, ou sou kontwòl leta. Ok, depi w t annik fè yon bagay la, yo gentan wè w. Kote w ap fè bagay la epi yo wè w. Ok, men li diferan lè w anndan yon kay. Lè w anndan yon kay, moun nan se kamera pa l, men nan lari se kamera leta. Leta ap met nan kamera nan tout vil peyi a. Nan tout ti zòn, tout ti kwen, ou fon nenpòt moun ki viktim. Se sa k fè w wè isi, nenpòt moun ki viktim, yon brezilyèn viktim, yon brezilyen mouri, yon ayisyen viktim, yon ti kadè yo gentan jwenn moun nan. Nou ka wè yon vil ki rele São Paulo, anpil ayisyen konn viktim, yon ti kadè yo jwenn moun ki fè ayisyen an bagay ki mal lan, oubyen ki bat ayisyen, oubyen ki touye ayisyen. Yon ti kadè yo jwenn li paske isi gen yon bagay ki rele kamera. Se pa yon bagay non, tout moun konn kamera. Tout vil yo leta met kamera. Yon meri ki fè travay sa. Meri yo isi rele prefektura. Prefektura a nan vil li, nan vil kote prefektura a ye a, l mete kamera, kamera nan tout kwen, tout kote nan sidadil la, nan vil li a pou l gen kontwòl vil la. Isi pa menm jan avèk Ayiti, isi se meri ki kontwole tout vil, tout kontwòl vil la se sou meri. Ok, se sou kont meri. Menm yon patant pou fè, se nan meri pou fè l. Pou al peye, se meri ki pou ba w papye. Prefekti, isi yo rele yo prefektura. Ok? Se moun sa yo ki gen otorizasyon pou yo fè tout sa yo vle isi, nan vil pa yo a, prefektura. Ayiti nou rele yo meri. Yo tèlman fè tenten. Gason ayisyen bon sa sou moun. Wi, Marie Bernard. Marie Bernard di, wi vrèman, mesye yo fè anpil tenten vrèman. Mesye yo fè anpil tenten. E sitou aletranje, mesye yo fè anpil vye bagay. Isi, yo di Ayisyen yo bay manti anpil. Poukisa yo mèt gen madanm, brezilyèn yo di Ayisyen yo bay manti anpil. Paske yo mèt gen madanm, yo di yo pa gen madanm. Yo gen pitit, yo di yo pa gen pitit. Pou yo ka kouche brezilyèn. Mesye, m kwè ke li pa lojik, e si n arive pran lanmò nou lè sa, se pa fòt moun nan paske nou te vyole konfyans moun nan. Isi lè w vyole konfyans yon moun, se yon bagay ki vrèman grav, yo p ap gade w konsa. Se moun yo ki vrèman frajil nan sans sa. Brezilyèn pa nan jwèt lè yon moun vyole konfyans li. Menm jan tou, gen yon Ayisyen ki te pann tèt li isi, nan vil kote m ye a la menm, gen yon Ayisyen ki te pann tèt li. Men m pa gen enfòmasyon sou sa, m pa ka di. Gen moun ki di se Ayisyen ki al kay maji, ki al nan maji avèk brezilyèn nan ki touye misye, men m pa gen enfòmasyon sou sa, m pa ka pale sou sa. Men misye te di brezilyèn nan l pral marye avè l. Pandansetan l gen madanm li. Madanm misye vin antre, apre 2 semèn, epi misye pann tèt li. Misye pann tèt li. Se tout enfòmasyon sa m gen, men m pa gen enfòmasyon kijan l fè pann tèt li. Yon lòt Ayisyen ki te zanmi misye ki di se maji, yon Ayisyen sòti t al Ayiti avèk brezilyèn nan, k al fè maji touye misye. M pa gen enfòmasyon sou sa, m pa konnen, e non plis misye pa t zanmi m. Se wè m te konn wè l nan travay mwen ye a, se la misye te ye tou. Se wè m te konn wè l. Misye pann tèt li paske l te di brezilyèn nan li pral marye avè l, poutan li te gen madanm li. Isi yo di Ayisyen bay manti anpil. Brezilyèn yo di Ayisyen bay manti anpil, yo mèt gen madanm, yo di yo pa gen madanm. Ok, depi nèg yo wè blan, yo bliye kote yo gen. Wi, depi yo wè blan, yo bliye si yo te gen madanm Ayiti. Sa se vre. Sa se vre, yo pa sonje fi a. Bon, gen, bon, misye li menm, li miyò, li te sonje madanm li Ayiti, gen ki pa sonje sa, ki pa sonje si yo te gen yon moun Ayiti menm, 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 menm. Li touye l pou fanm li. Li touye l pou fanm li. M pa. Kiyès li touye l pou fanm li an? Sa m di a, se yon Ayisyen ki mouri ki rele David Pierre ki te ap viv Porto Alegre. Ok, yon brezilyèn ki touye l. Ok, yon brezilyèn touye l paske l konn misye te gen madanm. Gen madanm epi misye te di brezilyèn nan l pa gen madanm. Ok, brezilyèn nan vin konnen yon Ayisyen al di brezilyèn nan misye gen madanm, li vin konnen epi li touye misye. Ok. Vilcin. Mwen renmen lè nèg yo di fanm ayisyèn pa konn renmen gason vre. Sa m ta diw poukisa w renmen sa? Èske nou tèlman bon tou? Wi. Ok. Nan ki zòn sa pase nan Brezil la? Sa pase Porto Alegre. Sa pase Porto Alegre, ok, nan depatman Rio Grande do Sul. Porto Alegre. Gen yon nèg ki di fanm blanch pi bon pase fanm nwa. Bon, e sa pral chwa pa moun nan. Pou mwen, pou mwen menm si m t ap mete an valè se lè fanm nwa. Ok, se fanm nwa yo m t ap mete an valè. M pa t ap janm mete yon fanm blanch an valè paske m pa sòti nan peyi moun blanch. Ok, m t ap mete yon fanm nwa an valè. Lè m tounen nan peyi m, si m pa t gen madanm, lè m tounen nan peyi m, se avèk yon moun nwa m ta pral. M pa t ap janm pran yon fanm blanch. Chacun a son choix. Ok, m pa ka di moun nan wi, m pa ka di l non. Men mwen menm, pou mwa, se yon fanm nwa ki t ap an valè. Gen youn ki te sòti pou li touye m wi. Anben, ou te ba l manti, frè pa m. Jean Louis, ou te ba l manti. Te sòti pou l touye w, ou te ba l manti, frè m. Fanm ayisyèn Brezil, fanm ayisyèn Brezil, mandyan twòp. Yo toujou bezwen kòb pou yo voye Ayiti. Bon, sa se vre. Sa m p ap demanti w, sa se vre. Sa se pa manti. Yo toujou gen pwoblèm Ayiti. Depi yo konnen w ap travay la, chak mwa yo gon pwoblèm diferan. Mwen apèn parèt la baz. Fè yon ti rezime pou mwen silvouplè bro. Ok Marc, se yon jèn gason ki rele David Pierre, misye se moun Leyogàn, ok. Misye te gen madanm ni Ayiti, men pandan madanm misye te Ayiti, ou konnen se gason. Li pa t ka rete isi san fanm, li te pran yon fanm brezilyèn, men li te bay brezilyèn nan manti, li pa t met brezilyèn nan alèz. Ebyen, misye vin gen mwayen l antre, li fè madanm ni vin isi, l antre madanm ni. Ebyen, sa ki vin pase, brezilyèn nan, l ale, li touye misye. Men sa k fè brezilyèn nan touye misye akoz de yon Ayisyen. Paske se yon Ayisyen k al bay pawòl sou misye, k al di misye, men madanm misye vin isi. K al di brezilyèn nan, men madanm misye vin isi. Ok, frè pa m, sa pase Porto Alegre nan depatman Rio Grande do Sul. E gen moun ki di fanm ayisyèn yo mandyan anpil, sa m p ap di manti, plizyè moun di sa, e se poutèt sa gen anpil nèg isi tou ki pa pran fanm ayisyèn. Ok, paske chak mwa yo gon pwoblèm. Koute depi Brezil wi baz. An ok, Wood, ok, respè frè pa m. Pandan m ap di brezilyèn yo. Misye gen bon Ayisyèn isit Brezil wi. Wi, non a monchè, nou pa ka, mwen di sa, mwen te di sa talè a, nan tout bagay nou pa ka jeneralize, nou pa ka jeneralize ka yo. Ok frè pa m. Iland, Iland di amèn, ok. Voye l Panama, m ap tann li. Ok. Panana, ok, ok frè pa m, m ap voye l. Ok. Felix, Felix, m ap viv Brezil la baz. Madanm ayisyèn mwen bò kote m la. Nou kouche. Ok, Felix, respè pou ou. Ansanm avèk madanm ou, respè, ok. E mwen salye nou, la fami, ok. Edi, bann fanm ayisyèn. Misye di, banm fanm ayisyèn mwen. Wi, se sa, wi, fanm ayisyèn. Se fanm ayisyèn pou nou mete an valè. Pierre Julienne, Pierre Julienne di, ke moun nan ki mouri a nan ki zòn li mouri. Mwen di w sa ankò, madam, madam, li mouri nan depatman Rio Grande do Sul, nan yon vil ki rele Porto Alegre, nan Centro Porto Alegre. Lè yo di w Centro, sa vle di nan sant Porto Alegre a, yo te rete. Se la li mouri. Ok? Misye se moun Leyogàn, misye rele David Pierre. Ok? Misye se moun Leyogàn, li gen 2 pitit fi, madanm misye antre isi jedi a. Mwen di w, jan sa pase, ou pale twòp. Mwen di w sa deja, frè pa m. Rosemide, Rosemide. Sa pase Porto Alegre nan depatman Rio Grande do Sul. Y ap kite flannè. Wi, mesye ayisyen yo flannè anpil. Lè yo isi, se konsa yo mache. Yo ouvri bra yo. Yo mache ponyèt ouvè pou moun kapab wè yo gen fanm blanch. Bon, sa k gen machin yo menm, se tèt chaje. Ayisyen ki gen machin isi, kòm majorite gen machin, se tèt chaje. Moun ki bay tripotay la tou konplis nan lanmò a. Wi, Ayisyen se sa yo fè sèlman isi. Bay tripotay sou lòt Ayisyen parèy yo. Detwi pwòp Ayisyen parèy yo. Detwi Ayisyen parèy yo. Wi frè pa m, konplis anpil. Detwi pwòp Ayisyen parèy yo. Se sa sèlman yo fè isi. Detwi moun. Detwi moun. Tout kote yo pase se detwi. Detwi moun. Bay tripotay avèk Brezilyen sou Ayisyen. Lè konsa yo gade yo mal, yo pa rann kont si y ap detwi pwòp tèt yo, detwi fanmi yo, detwi Ayiti. Ok? Yo pa rann kont sa. Sa se yon pwoblèm edikasyon. Non, kòlèt twòp. Wi, yo nan kòlèt vrèman anpil, Félix. Wi, wi. Rio Grande do Sul, Porto Alegre. Wi. Rodney. Rio Grande do Sul, Porto Alegre. Ou konnen. Ou pa gen foto a. M ap met foto a sou paj la, fò yo voye l pou mwen. Ok, fò madanm misye voye l pou mwen, pou m mete l. Ok. Pitit. Ou pa gen foto misye. M ap met foto a sou paj la lè madanm misye voye l pou mwen. Si l voye l pita, m ap mete l pita. Si l voye l demen, m ap mete l demen si Dye vle. Se madanm misye ki pou voye foto a pou mwen. Ok, pandan l mouri a. Men m gen foto misye pandan l vivan. M gen foto misye lè l te vivan. M gen foto misye la. Bon m chache foto misye pou nou. M gen foto misye lè misye te vivan. M pral chache foto misye pou nou. Lè misye te vivan. Alò. Tou ba yo foto a. Tou montre yo foto lè misye. Tu, Oi. Tu tá aprendendo a falar português? Sim, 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 sim. Tu, eu aprendi. Eu gosto. Ok. Men misye, m pral. Men misye. Ay, foto a pa ka parèt. Ki bò m parèt li la? Yon kote yo konn ekri bagay wi. Vale se mais grande. An nan pwofil. Nan pwofil moun nan pou m ale. Pou l parèt. Nan pwofil, m montre nou foto misye. Nan pwofil pou m ale. Ok, men misye. Men misye. Aquela ali é a língua brasileira e é debaixo de vocês. Sim, é brasileira, é francês também. Eu traduzi em francês. Sim, uhum. De baixo é lá, em cima é brasileira, de baixo é francês. Francês. Você sabe falar quantas línguas? É, português, francês, inglês, espanhol. Sim. Wi, eskize m zanmi m yo, yon brezilyen ki t ap poze m kèk ti kesyon, eskize m zanmi m yo. Bonswa tout moun, tout moun ki fenk monte yo, ok. E yon patnè ki rele David Pierre, misye se moun Leyogàn, misye gen 2 pitit fi Ayiti, madanm misye antre jedi a, ok. Enben misye la rive jwenn lanmò l. Misye arive jwenn lanmò l paske l te bay yon brezilyèn manti, misye te di brezilyèn nan l pa gen madanm, ebyen misye arive jwenn lanmò l. Ede m pataje live la pou fanmi misye kapab jwenn nouvèl la, ki se moun Leyogàn. Ede m pataje live la silvouplè. Ede m pataje l, ede m pataje l live la pou fanmi misye kapab jwenn nouvèl la. Silvouplè frè m avèk sè m yo, m ka rann fanmi an sèvis sa paske m te konn pale ansanm avèk misye lè m te rete Pòto Alegre. Kounye a m chanje vil, m rete nan yon lòt depatman kounye a. Ok, ede m pataje. Wi, se pa premye fwa sa ap pase, Félix. Wi, se pa premye fwa sa toujou ap pase e nèg yo, yo toujou ap fè menm erè yo, yo toujou ap fè menm bagay yo. Sa toujou ap pase epi yo pa janm chanje. Mesye yo toujou rete menm jan, yo pa janm chanje. Ok, ede m pataje pou fanmi an kapab jwenn nouvèl la, Pòlto Alegre. Se yon nouvèl ki vrèman tris, sa vrèman fè mal. Ala peyi gen prensip papa. Wi, peyi a gen anpil prensip. Moun ki bò nèg la te ye? Misye se moun Leyogàn, moun Leyogàn. Ok, Misye se moun Leyogàn. Misye gen 2 pitit, plis madanm misye antre isi jedi a. Mwen kwè ke menm madanm misye se moun ki bò sa, moun Tigwav. Ok, madanm misye se moun Tigwav. Men timoun yo se moun Leyogàn. Ok. Johan, mwen konn dòmi Mondori pa gen jis, pa gen jis. M pa konprann sa w di a, madam Johan, m pa konprann sa w di a ditou. Mwen konn dori, moun dori pa gen jis. Jis. M pa konprann jis la. Poukisa li santi alèz pou l gen mari l epi l ap tcheke ak Ayisyen an? Epi li tèlman tande Ayisyen an gen madanm. Anben se konsa yo ye, se konsa peyi a fonksyone. Misye pa t dwe bay sa. An ok, misye pa t dwe bay manti. E ou menm, guys? Ou gentan gen madanm? Wi, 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 wi. Wi. M gen madanm. Ou mèt ale, guys. Ok. Mwen ta mèt bouch mwen nan fouk brezilyèn sa yo. Non, sa se ou menm, frè pa m. Ki bò w rete nan Chapecó a? Mwen, nan Chapecó a, m rete yon kote k rele Xaxim. Yon kote k rele Xaxim. Ok, tou pre yon empresa k rele Aola. Ok. Ou sanble poko prè pou teknoloji a. Yon gran enfòmatisyen, wi. M bon nan tout bagay, wi, Kenny. Epi genlè ou, genlè gason ayisyen yo lè yo renmen se yo plis maltrete. Bon fanm yo ki toujou soufri. Wi se vre, le pli souvan mesye yo lè yo gon bon fi nan men yo se lè sa yo maltrete yo. Mwen di nou sa medam, ayisyen yo tèlman ap pase mizè isi, pandan w wè se fanm blanch yo renmen an. Se yo k pou fè manje, yo k pou pase twal mouye, yo k pou lave kilòt, yo k pou fè tout bagay. Ok, pandan se tan se yo k ap travay. Brezilyèn nan l pa nan fè anyen, se fè sèks tout lajounen, maten, midi e swa l ap fè sèks, pa gen pwoblèm. Depi w nik sot travay la, nik rale w vin sou kabann nan, no tem problema. Ok, pa gen pwoblèm, ba l baton, se sa l renmen. Fè sèks tout lajounen, men yo pa nan plede fè manje. Si w vin nan kay la w jwenn manje, ou mèt kwè m, believe me, se nan yon restoran l sot achte manje sa kite pou ou sou tab la, paske jou sa l deside fè sa. Men si pa gen kòb, gen manje nan kay la, lè w vini se ou k ap fè manje. Ok? Ou pa gen madanm, mwen renmen w wi. Kiyès sa? Si w pa gen madanm, ah, l gentan pase. M pa gen tan. Waw, cheri, w ap byen pale, baby. Edi. Mon délice, ok. Mon délice, Edi, mon délice. W ap vin sou nèg la kounya. Ah, non, non, frè pa m. Sa e te big patnè m. E ou pa gen? Non, m pa nan fanm blanch, m di sa, m pa nan fi, m pa nan brezilyèn, m pa renmen brezilyèn. Si m te renmen fanm blanch, depi Ayiti m t ap gen yon grimèl. Ok, se pa pandan m vin nan peyi etranje pou m gen foli. Ayiti, fanmi yo ap tann ti kòb nan men yo, depi annik touche 400 dola ameriken oubyen 500 dola oubyen 300 dola, valè kòb y ap touche a, y annik vini, yo bay brezilyèn nan. Yo pa bezwen konnen. Se sa k fè w wè isi, brezilyen, brezilyèn, yo panse ayisyen yo gen anpil, anpil, anpil kòb. Paske yo di ayisyen yo bay kòb anpil. E sa k fè w wè brezilyèn yo renmen ayisyen anpil, anpil, anpil isi. Brezilyèn yo pa vle pran Brezilyèn yo pa vle pran Ayisyen, pa vle pran Brezilyen ankò, se Ayisyen yo vle pran. Yo di yo plis alèz avèk Ayisyen, paske Ayisyen yo bay kòb. Se foli kouche avèk blanch yo genyen, wi. Bon, se foli, wi, se vre, m mèt di se yon foli. Men genyen ki arive jwenn bon brezilyèn ki marye, ki gen pitit isi. Bon, fò m di sa tou. Gen Ayisyen m konnen ki gen bon brezilyèn nan men yo, yo marye, yo gen pitit, y ap viv byen, yo gen, y achte kay, yo gen machin, y ap viv byen. Ok, sa fò m di sa, gen anpil bon brezilyèn tou. Moun ki kote Ayiti li te rete David Pierre? Moun Leyogàn, frè pa m. Moun Leyogàn. Ok, moun Leyogàn li sòti. Li gen 2 pitit Ayiti la. Men madanm misye antre jedi a. Yon brezilyèn ki pike misye, misye mouri. Anbilans vini, lapolis vini. Yo pa gen tan al lopital ak misye. Ok, frè pa m. Mwen vin pè pale ak fanm ayisyèn yo. Mwen renmen mande twòp pou yo voye. Wi, Ayisyèn gen sistèm sa lakay yo vre, sa e pa manti. Yo renmen mande anpil, chak mwa yo gon kalte pwoblèm. Abel, mwen menm isit mwen pa bay manti, kouche yon blanch pa fasil. Bon, mwen menm m pa janm pran pa ansanm avèk yo. Ok, m pa janm pran pa ansanm avèk yo. M pa ka di si yo fasil ak si yo pa fasil. Men pou gen des Ayisyen ki di brezilyèn twò fasil, yo p ap pran brezilyèn. Genyen ki di sa, men genyen Ayisyen tou, se brezilyèn yo pran. Ok, anpil Ayisyen se brezilyèn yo pran. Lè yo wè Ayisyen sa yo avèk brezilyèn, se konsa yo mache. Ouvri kò yo pou yo moun kapab wè yo avèk fanm blanch. Mwen menm, mwen di ke se yon pwoblèm. Bon, chacun a son choix, m pa ka di anyen. Sa m ta pral di a, m p ap di l, paske chak moun gen chwa pa yo, chak moun gen ideyoloji pa yo. Mwen vin pè, ok, men m pa, si yo gen nesesite. Bèl di si yo gen nesesite. Pito se li, tan se mwen. Pito se li, tan se ou. Li pa dwe pèsòn, frè pa m. Ti Richard pa dwe pèsòn. Ok? Yo bay anpil bil vre. Wi, Ayisyèn yo bay anpil bil. Ayisyèn yo toujou gen pwoblèm. Ayisyèn yo, e kòmsi yo toujou sou kou. Se sa k fè w wè anpil isi la yo pa gen mari, y ap viv pou kont yo, y ap redi pou kont yo. Yo te ka pran yon moun, gen anpil nèg isi ki pa gen madanm ni isi, ki pa gen madanm ni Ayiti. Yo te ka met tèt yo ansanm, yo renmen avèk yon moun, men yo p ap fè l. Yo p ap fè l. Yo plis sou kou. Yo plis sou bay moun nan bil. Yo mèt ap travay, yo toujou gen pwoblèm. Se kòb pa w la yo wè pou yo pran, pou yo voye Ayiti. A vrè di, se pa tout. Se pa tout, m pa ka jeneralize ka. Ok, se pa tout. M pa ka jeneralize ka. Isso nós aprendemos na escola em português. Esse aqui? É, nós aprendemos na escola português e inglês. Ah, ok. Tu fala inglês também? Uhum. Ah, é bom, é bom. É bom. Ok. Mas depois a gente conversa. Eu tá fazer um, pode olhar? Eu tá fazer um live. Ah, um live? Uhum. E aí depois a gente conversa. Entendeu? Tá. Wi, zanmi m yo, yon brezilyen k ap mande m pou m montre l pale anglè. Paske ou konnen isi m fè kou pòtigè avèk fransè. E abòne, moun ki ta renmen pale pòtigè tou, nou mèt abòne. Nou mèt abòne, isi m fè kou pòtigè. Ok. M fè kou pòtigè tou. Ok. Isi m fè kou pòtigè ansanm avèk fransè. Tradui yo an fransè. Ou menm ki ta renmen pale pòtigè, ou mèt abòne avèk Shine News TV. Ou ta renmen pale pòtigè, ou mèt abòne avèk Shine News TV. Si ou ta renmen abòne. Men pou jodi a, se pa de sa m t ap pale, se de patnè a ki mouri a. Se de li ke m t ap pale jodi a. Mèsi anpil tout moun, mèsi. Pataje live la. E mwen renmen sa pou fanmi an kapab rive jwenn e nouvèl la. Ok? Menm lè m konnen Ayiti nèt pa tèlman bon, men depi l sou gwoup, li sou rezo sosyo yo, y ap arive jwenn mesaj la. Patnè a rele David Pierre, madanm misye antre jedi a, misye gen 2 pitit fi Ayiti, yon brezilyèn pike misye, ok, anndan lakay li pandan misye sot travay nan nwit, l ap fè yon ti kabicha nan lajounen, brezilyèn nan touye misye pandan madanm misye t al nan makèt. Ok, mèsi anpil tout moun. Mwen kontan anpil, ok. Ou menm ki ta renmen pale pòtigè, abòne avèk Shine News TV. Ok, Shine News TV. Shine News TV, trè byento, Shine News TV ap Ayiti. L ap nan manifestasyon yo Ayiti, l ap kouvri manifestasyon yo. Se nou gentan gen ekip la Ayiti deja, men malerezman, nou konnen tout bagay, lè w nan yon peyi fò gen papye otorizasyon. Se sa k fè nou poko nan lari nan manifestasyon. Men trè byento, n ap nan lari pou n ap kouvri manifestasyon, pou n ap kouvri bagay kiltirèl, pou n al tout kote. Ok, Shine News TV ap tout kote trè byento. Nou mèt abòne avèk Shine News TV. Ok. Pou moun ki fèk moute yo, m ap di nou, moun ki mouri a rele David Pierre, se yon jèn gason ki nan ventèn yo, ok, li gen madanm li ki antre isi jedi a, madanm nan poko menm gen rezidans, madanm nan poko gen kanè travay, poko gen anyen. Ebyen, yon ayisyen al di brezilyèn nan, men madanm misye antre, ebyen brezilyèn nan ale l touye misye avèk yon kout kouto. Ok, se sa m t ap di jodi a, e sa m ap di ankò, ayisyen k ap plede bay tripotay avèk brezilyen sou pwòp ayisyen parèy yo, se detwi n ap detwi ayisyen, se detwi n ap detwi tèt nou, se detwi n ap detwi frè nou, se detwi n ap detwi sè nou, se detwi n ap detwi peyi nou, lè n ap pale mal de yon ayisyen avèk yon blan. Ok, ou menm ou vin parèt kòm yon move moun. Èske se foli n gen foli avèk pale avèk blan? Èske se pou yo wè n ap pale avèk blan ki fè nou fè l? Sispann. Se yon pwoblèm edikasyon, se yon pwoblèm ti sistèm, se yon pwoblèm ti mantalite, fòk nou sispann fè sa. Ok? Tout moun, ede m pataje live la pou fanmi an Leyogàn kapab jwenn. Ok, Jòj. Nèg ki kote Ayiti? Ok, David Pierre se moun Leyogàn, frè pa m. Mwen te di l deja, li se moun Leyogàn. Li gen 2 pitit. Madanm misye antre jedi a. Antre nan yon vil ki rele Porto Alegre nan depatman Rio Grande do Sul. Yo panse fanm blanch se Bondye. Ah, moun sa di yon bi. Malia, Malia Haiti di yon gwo pawòl. Se pa manti. Yo panse fanm blanch se Bondye. Lè yo avèk fanm blanch, se konsa yo mache. Bon, sa k gen machin yo menm, lè w wè yo desann machin nan, nèg sa yo pa ka sipòte yo. Lè w wè nèg sa yo gen yon bout machin y ap woule isi, epi yon fanm blanch devan machin sa yo pa ka sipòte nèg yo. Nèg yo se konsa yo mache. Sa k a pye yo mache konsa, yo fè yon ti fèmen zèl yo, men sa k gen machin yo konsa yo mache. Kòmsi ou pa, ou menm k ap pase akote ou pa ka jwenn kote pou w pase. Konsa yo mache. Konsa yo mache, tèlman yo ouvri zèl yo isi. Bon mesye yo tèlman, Ayisyen yo tèlman panse yo se Brezilyen, Ayisyen yo menm nan douko yo kòmanse ye. Menm nan douko wi, Ayisyen yo kòmanse lage kò yo. Tèlman Ayisyen yo panse yo se Brezilyen. Mezanmi. Mezanmi bagay yo vrèman vrèman grav, vrèman grav, vrèman grav. Mèsi tout moun e pataje live la pou David Pierre, menm lè l mouri deja, men pou fanmi an kapab jwenn nouvèl la. Mèsi anpil. Non pa m se Hercule Gilbert, nou sou Shine News TV. Ok, trè byento Shine News TV ap Ayiti, ekip la gentan Ayiti deja. Ok, nou se 2 jèn ki pral mete sa sou pye, ki pral mete sou pye. Espas la deja prepare, men malerezman nou konnen tout peyi, menm lè yo di Ayiti pa gen prensip, men fò gen yon papye otorizasyon, ok, pou kouvri manifestasyon. E se papye otorizasyon n ap tann, se sa k fè nou poko wè Shine News TV nan lari Pòtoprens. Mèsi anpil, e pa sèl manifestasyon, tout kote ki ap fè bagay kiltirèl, tout kote ki gen jèn ki vle avanse, n ap la pou nou kapab ede yo. Ok, mèsi anpil. Kèlkeswa kote w ye a, yon gran mèsi. Non pa m se Hercule Gilbert. Pataje live la pou fanmi David Pierre kapab jwenn nouvèl la. E Ayisyen k avèk fanm blanch yo, m ap fè n konnen fanm blanch pa Bondye. Ok? Fanm blanch pa Bondye, gen anpil bon fanm blanch, men gen anpil move fanm blanch. E medam ayisyèn yo, konsèy m ap ba nou, lè n gen yon Ayisyen nan men nou, nou bay twòp bil, nou bay moun nan twòp pwoblèm. Nou bay moun nan twòp pwoblèm, se sa ki vin lakoz Ayisyen pa vle pran Ayisyèn. Mezanmi, twòp pwoblèm. Mèsi anpil. Iland, Iland la toujou, mèsi anpil, mèsi anpil tout moun, mèsi anpil moun ki pataje, moun ki pa pataje, mèsi anpil tout moun. Mwen renmen nou, n ap jwenn mwen a la pwochèn. E abòne pou kèlkeswa nouvèl ki genyen, epi m ap fè nou konnen sa k gen, sa k pase nan Brezil, sa k pase yon Ayisyen, oubyen sa k pase nenpòt moun li ye, oubyen sa k pase nan peyi a, m ap fè nou konnen sou Shine News TV. Abòne, mèsi anpil. Yon gran mèsi, yon gran mèsi a chaken, ok. Kiyès sa? Wood Destin. Nan ki sant Porto Alegre a? Ah, jan de, nan ki sant Porto Alegre a? Porto Alegre pa gen de sant, frè pa m. Porto Alegre gen yon sant, yon sèl sant, Centro do Porto Alegre. Porto Alegre pa gen de sant non, frè m. Porto Alegre gen yon sèl sant, Centro Porto Alegre. Se la w jwenn bis pou al Gravataí, se la w jwenn bis pou al kèlkeswa kote w pwale a, se la w jwenn bis pou al Kacholina, se la w jwenn bis pou al kèlkeswa kote w prale nan lòt kote a, se nan Centro Porto Alegre pou w jwenn bis. Anben se la. Ou pral pran tren tou, se la. Porto Alegre pa gen de sant, se yon sèl sant. Li pa mal mouri non. Ah, pa di sa, frè pa m, pa di l pa mal mouri. Nou tout se pitit Bondye. Kilè y ap fè vèy misye? Isi pa gen afè vèy, frè pa m. Isi pa gen afè vèy. Bon, m pa konn pou moun Ayiti yo. Si nou ede m pataje live la ki vin arive jwenn. Isi pa gen afè vèy, isi w mouri. Depi w mouri, kòm nan kondisyon, depi w mouri, apre yon ti tan, yo vin wè, depi yo fin wè sa k touye w la, se voye w ale. Isi pa gen afè depanse kòb, mete nan mòg, mete, fè vèy, isi pa gen bagay sa, frè pa m. M sot moutre foto a talè a, m sot moutre foto a, men mwen di nou sa, se madanm nèg la, ban mwen voye l pou nou. Kot foto a? Se madanm nèg la ki pou ban m otorizasyon. Li ban m otorizasyon pou m fè live la, pou m pale de sa, paske li menm li poko nòmal, men li pa ban m otorizasyon pou m, li pa ban m otorizasyon pou m lage foto. E si l di m lage l, m ap lage l. Ban m remonte. Men foto a. Ok. Ok. Sa vle di se madanm nèg la ki pou ban m otorizasyon pou m lage l. Ok, frè pa m. M pa ka lage l. Ok, mèsi anpil, Chapekò. Chapekò branche. Mèsi anpil. Ok, Georges Gérald. Mèsi anpil. Ok, frè pa m. Ou pale. Ou pral nan vèy. Isi pa gen afè vèy, pa gen afè mete nan mòg. Si w fè 2, 3 jou anplis isi, se chache polis federal k ap chache plis enfòmasyon. Ki jan w fè mouri, oubyen si se moun ki touye w, si se bagay. Se polis federal ki konn ap chache plis enfòmasyon. Men isi pa gen afè mete nan mòg, pa gen afè bagay sa yo. Ok, frè pa m. Laponyèt pi bon. Pa gen jalouzi. Bon, Jòj di laponyèt pi bon, pa gen jalouzi. Bon, m pa ka di anyen, chacun a son choix. Chacun a son choix, frè pa m. Ayisyen se koupe pòch. Wi atis. Ah, gèlè ayisyen yo fò, ayisyèn yo fò soufri anpil. Ayisyèn se koupe pòch, se pa manti. Leyogàn branche. Bon, si w se moun Leyogàn, ou ka pataje live la, frè pa m, pou fanmi l kapab jwenn li. Jòj, Mesye Jòj. Ok. Abel Louis. Mwen tou prè a. Abel Louis di li tou prè a. Anben, respè pou ou, anpil respè. Woodney Destin. Woodney Destin di Abel Louis mwen tou prè a. Bon, m pa konnen. Abel, san manti. Demen pa nan fè jalouzi. Demen pa nan fè jalouzi. Bon. Frè m, ki kote Leyogàn nan misye sòti? Bon, frè pa m mwen pa gen enfòmasyon sa. Se madanm misye, lè madanm misye reponn li ki kapab bay tout enfòmasyon. M pa gen enfòmasyon sa. Ok frè pa m. Mwen fenk rive bro. Banm yon enfo non silvouplè. Ok frè pa sak pase se yon ayisyen ki rele David Pierre. Misye se moun Leogane, misye gen madanm li ki tap viv Ayiti. Men pandan madanm misye te Ayiti, li te avèk yon brezilyèn isi. Li pat janm di brezilyèn nan si l gen mari, ok. Li pat janm di brezilyèn nan si l gen madanm Ayiti, madanm ak pitit. Anbyen brezilyèn nan vin konnen misye gen madanm, madanm misye antre jedi a. Se yon ayisyen k al di brezilyèn nan sa, men madanm misye antre. Ebyen, brezilyèn nan al kay misye, l pike misye, l touye misye. Ok, mèsi anpil. Se tout enfòmasyon sa ke m gen. Laponyèt gratis, no bill. Bon Jòj, sa se ou. Leogane misye sòti. Wi, Leogane, frè pa m. Mesye Jòj, Leogane li sòti. Monchè, fanm Sendomeng ak Brezil, tout se vle k ap mache wi sèlman. Blan li menm se manti pa vre. An ok. Moun sa di fanm Brezil avèk fanm Sendomeng. Bon, sa m de se pòch moun y ap koupe. Blan li menm se manti l pa vle. Ok. Wi, se pa manti, brezilyèn yo se manti yo pa vle lè moun ba yo manti. Si w gen madanm, se di yo gen madanm. Nèg Lestè w ap swiv. Nèg Lestè w ap swiv. Woodney Destin di nèg Lestè w ap swiv. Ok. Mwen fenk moute, sa k genyen? Ok, sa k genyen, ban m reprann pou nou. Se yon patnè ki rele David Pierre, misye mouri yè, misye t ap viv Porto Alegre nan depatman Rio Grande do Sul. Ok, yon depatman ki rele Rio Grande do Sul. Misye te gen madanm li Ayiti, men pandan madanm misye te Ayiti a, li t avèk yon brezilyèn, yon jèn brezilyèn isi. Men misye te bay brezilyèn nan manti, li te di l pa gen madanm. Ebyen, madanm misye vin arive antre, misye vin gen mwayen l fè madanm misye antre. Yon Ayisyen al di brezilyèn nan sa, epi brezilyèn nan touye patnè a. Ok, se tout enfòmasyon sa yo ke m genyen. Brezilyèn nan antre kay misye pandan misye ap dòmi, madanm misye t al nan makèt, li bay misye yon kout kouto, li touye misye. Pandan anbilans vini, lapolis vini, yo pa gen tan fè anyen pou misye. Misye pa gen tan menm rive lopital. Waw, lage yon nimewo telefòn pou plis enfòmasyon baz. Tout kote. Bon, nimewo telefòn pou m ta bay, se nimewo telefòn pa m. Se nimewo telefòn pa m pou m ta bay paske fi a li menm, fi a pa gen, m mèt di se pa yon moun ki gen rezidans, ki gen aksè avèk anyen. Ok, se pa yon moun ki gen aksè avèk anyen, e mwen menm mwen pa pwòch fi a, mwen pa, epi nou pa rete nan menm vil. Mwen nan yon lòt vil, mwen nan yon kote ki rele Xaxim. Ok, nan depatman Chape, mwen nan vil ki rele Xaxim. Ok, depatman Santa Catarina. Ok, fi a li menm li nan depatman ki rele Rio Grande do Sul, li nan yon vil ki rele Porto Alegre. Sa vle di nou pa menm kote. M pa ka, sa vle di m pa ka gen de bagay m pa ka pran, se madanm moun nan ki pou ta fè l e madanm moun nan ki pou ba w otorizasyon. M fè live sa se paske li ban m otorizasyon pou m fè l ki fè m fè l. Paske isi nan Brezil bagay yo pa fasil. Gen de bagay depi w fè w ap pran prizon si w pa t gen otorizasyon pou fè l. Si w jwenn yon move moun l ap fè w pran prizon pou sa. Monchè misye fè erè. Pa t ap mouri konsa. Li pa t manti nan fanm nan. Wi e vre misye fè erè vrèman. Sitou manti, ou pa dwe bay brezilyèn yo manti. Menm yon ayisyèn tou. Menm yon ayisyèn. Kijan misye mouri? M esplike kijan misye mouri ok. Eske misye antre fanm nan vre? Wi madanm misye antre jedi a. Jedi a madanm misye antre. Ok. Blemy Alex. Madanm misye antre jedi a Whitney. Oh. Ok. Nan ki vil misye mouri an freo? Misye mouri Porto Alegre nan depatman Rio Grande do Sul, nan centro Porto Alegre. Kòm li mouri. Nan ki sikonstans li mouri? Nan ki sikonstans son brezilyèn ki touye l paske l te di brezilyèn nan l pat gen madanm e brezilyèn nan touye l frè pam. Pataje live la, pataje live la. Mèsi anpil tout moun. A la prochèn, eskize m moun yo paske m wè ke m kòmanse dichaj. Mèsi anpil. A la prochèn, rete avèk Bondye, toujou priye, priye epi veye, epi pran prekosyon, moun k ap viv Ayiti, ou menm kèlkeswa kote nou ye nan mond lan, toujou pran prekosyon. E sitou moun ki Ayiti yo, paske gen pwoblèm sosyo politik k ap ravaje peyi a, kriz peyi lòk k ap ravaje peyi a. Pran anpil prekosyon, toujou priye avan nou sòti, kwè nan Bondye, ok, met lafwa nou nan Bondye e n ap jwenn delivrans e mete fòs nou. Nou tout Ayisyen, ann kòmanse priye pou peyi nou, pou peyi nou kapab delivre. Mwen kwè ke avèk Jezi, avèk Jezi, tout bagay kapab mache, tout pòt kapab ouvè, tout peyi ki lòk kapab delòk. Ok, ann priye pou peyi nou, pou peyi nou kapab delivre. Mèsi anpil, eskize m tout moun ki la yo, paske mwen dichaj, mwen pa vle pou l fèmen, ok, eskize m, mèsi anpil. A la pwochèn, abòne avèk Shine News TV pou n kapab gen plis enfòmasyon. Mèsi anpil, mwen se Hercule Gilbert, yon jèn gason, ok, e ede m silvouplè sou Shine News TV. Abòne epi pataje. Epi tout enfòmasyon ke m genyen m ap pataje l ansanm avèk nou. Pataje sitou avèk nan gwoup e sou paj Facebook pou lòt fanmi kapab wè, pou lòt moun kapab wè jiskaske nouvèl la rive kot fanmi misye. Misye rele David Pierre, misye sòti Léogâne, misye t ap viv Porto Alegre nan depatman Rio Grande do Sul. Mèsi anpil, a la pwochèn. Manouchka Désir, ale non, baz. Moun yo ap fè w pale. Ok, mèsi anpil. Abòne, mèsi anpil tout moun. A la pwochèn, m pa vle pou m dichaj. Nèg yo toujou ap fè erè. Wi, se vre. Brezilyen ki touye l. Non, e pa brezilyen, se yon brezilyèn ki touye l. Yon fi ki touye l. Yon fi ki touye, yon fi ki touye l. Di l ou gen madanm. Di l ou gen madanm. Wi, brezilyèn fò toujou mete l alèz, ou gen madanm, fò di l ou gen madanm. Ok, se konsa yo ye. Depi w bay manti, y ap touye w. Se menm jan tou, yo menm yo, pandan yo pa vle bay, yo pa vle moun ba yo manti, epi yo bay anpil manti. Depi yo renmen w, y ap ba w manti. Y ap di w yo pa gen mari, menm si yo gen mari nan kay. Ok, enben mèsi, m ale, m prèske dichaj. Talè a m ta 150 moun, m wè m a 60 moun kounya. Moun, depi talè a m te di m prale, men ou konnen respè. genyen pou fanatik ou, ou pa ka ale konsa. M mande nou anpil eskiz. E a la pwochèn, epi abòne avèk Shine News TV. Ok, mèsi anpil. Tchao. Pou moun ki mande m èske m gen madanm yo, wi m gen madanm. M ap viv avèk madanm mwen, pitit mwen. Ok. Mèsi anpil. Tchao. A la pwochèn. Oubyen a demen si Dye ve. Beijo tout fanatik yo, abòne epi pataje pou fanmi an kapab jwenn nouvèl la ki se non misye se David Pierre, ok, Porto Alegre ki mouri. Menm jan m sot montre nou foto a talè a. Mèsi anpil, tchao. M ale. Mèsi tout.